Alelouya. Amen. Mwen salye nou nan non Jezi, nan non presye de notre Seigneur Dieu Tout-Puissant. Alelouya. Zanmi m yo, ou menm ki deja branche, ou menm ki deja an dirèk avèk nou, nou salye ou, ou menm ki Ozetazini, ou menm ki Lafrans, an Ayiti, Kanada, mwen salye nou, mwen voye yon gwo kout salitasyon pou nou. M panse ke tout moun ki sou chèn sa, se moun ki aksepte Kris kòm sovè pèsonèl yo, se moun, tout moun ki pase tan rete sou chèn sa, ki kote gen levanjil, se moun ki renmen Bondye. Alelouya. Jodi a m envite sou chèn nan, mwen an pasan m tou di w mwen gen chèn pa m nan ki se Ministère de la Dernière Heure, kote nou fè yon emisyon tou lè wikenn, vandredi, samdi, dimanch 18 è 30 tan, kote nou pale de Dye, n ap fè wayòm Bondye a avanse, kote nou tou envite w osi pou w branche sou chèn pa nou an, Ministère de la Dernière Heure osi, kote ke tou lè wikenn e notamman mèkredi osi, nou gen yon emisyon cho ke nou pran pou Bondye, e nou n ap bay Bondye glwa, n ap voye etanda de levanjil monte, drapo de levanjil, n ap voye l monte nan tout sans o non de Jezi de Nazarèt, amèn. Ke Bondye beni w, ke Bondye anvayi w, ou menm ki gentan branche, ki fidèl, alelouya, ki renmen lapawòl, ki renmen lapriyè, ki renmen pase moman nan pye Bondye, ke Bondye anvayi w o non de Jezi, ke Bondye anvayi w, ke Bondye touche kè w, kèlkeswa kote w ye, m pa konn ki bò w ye, m pa konn nan ki peyi w ye, alelouya, men ke Bondye antre lakay ou kounye a la, m ta renmen w jis aji fwa w, alelouya. Dieu ne change pas. M ta renmen w jis aji fwa w, alelouya. E jan w te wè tit la, jodi a nou vin pale avè w, nou vin fè yon ti koze avè w pou nou montre w ke kòman Bondye w la bon, kòman Bondye w la ekstrèmman bon, kòman Bondye w la pa chanje, lè w wè w pèdi espwa, lè w wè tout bagay ta vle fini, ou pa ta gen moun a ki kriye, a ki rele, m vin di w yon ti bagay jodi a pou apiye w sou Bondye w la, alelouya. Paske gen kèk moun nan moman sa k ap swiside tèt yo, gen kèk moun la aktyèlman k ap swiside tèt yo. Nan segonn sa, gen kèk moun nou pa wè, men gen aksyon k ap fèt la, Bondye pa kite nou wè tout aksyon. Gen moun la aktyèlman la, mes frères et sœurs, l ap chèche yon fenèt kote pou l vide kò l atè. Alelouya, paske l pa gen Bondye anndan l. E gen menm moun ki legliz malerezman k ap swiside tèt yo. Malerezman, men Bondye di, kite m di w an pasan, Bondye di, Alelouya Bondye di chak moun depi yon moun swiside tèt li sa se sur ke moun sa e nan lanfè ke l prale e kòm egzanp nou gen klè Juda ki ta swiside tèt li li pral nan lanfè sa vle di ke ou gen okazyon nan men w ou menm pou w mande Bondye padon pou tout fot pou tout peche ke w komèt paske Bondye ba w gras li ba w gras pou w repanti e anpil fwa nou pa konprann bagay yo nou gen pwoblèm e nou kouri al tiye tèt nou nou kouri al jete tèt nou nan kay epi kounye a la nou tou al nan lanfè. Alò maten an, aswè a, m vini pale avè w, fè yon ti koze o non de Jezi de Nazarèt, amèn. Sa se chèn pa m nan Ministère de la dernière heure, branche l osi, tou lè wikenn, tout tan, abone w avè l osi. E w ap jwenn bon bagay pou nanm ou sove, pou w monte nan syèl. Alelouya. O non de Jezi de Nazarèt. Nan frè e sè, n ap viv nan yon moman ki ekstrèmman konplike, ke nou tout wè l, nou pa egare, zye nou dwe nou ouvri, nou pa egare, alelouya. Frè Riverland, Bondye beni w. Nou pa egare, nou wè moman ekstrèmman konplike, moman n ap viv la aktyèlman la, e nou bezwen Bondye. E lè m di nou bezwen Bondye, m pa di pou moun k ap jwe, non, nou bezwen vrèman fonse nan Bondye e nan tout sans. E nou konnen Bondye nan bon, la Bible menm parle de lui, amen. La Bible menm parle de Dieu, parle de notre Sauveur comme un Dieu qui ne se lasse pas de pardonner. M ta renmen w konprann sa, mes frères et sœurs dans le Seigneur. Dieu est le Dieu, est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Amen. La Bible parle de Dieu comme un Dieu qui ne se lasse pas de pardonner. Sa vle di ke nan tout, gen padon ka Bondye, gen padon anndan Bondye, gen padon eksteryè Bondye, depi yon moun gen rekonèt, gen konsyans. Alelouya. Bondye se le Dieu ki toujou padone, li toujou padone nos péchés, nos iniquités. E gen yon mesye ki te konnen bout li trè byen, se te David, li te konn bout li trè byen, wè kòman tout tan lè l fè mal, e sa l fè, li konnen li te gen entèlijans pou l desann devan Bondye. Alelouya. Ke Bondye gide w, ke Bondye kouvri w. Nan moman sa kote w branche a la, m ap priye avè w pou nou ka kòmanse, pou nou ka fè yon ti pataj pou ou, pou nou esplike w yon istwa ki ap ede nou, k ap ede nanm nou, yon istwa k ap ede nou sove, k ap ede nou pran konfinman sa a, moun ki nan konfinman, m pa konnen ki nan zòn ou kote yo rele se karantèn, Men nan moman sa a, w ap bezwen istwa sa a pou ede w sove nanm ou, o non de Jezi. Alelouya. Amèn. Senyè, ou menm ki anwo nan syèl la, nou beni non w, nou egzalte non w. Nou di w mèsi pou ce moment, Seigneur Dieu. Nou mande w tanpri, Seigneur Dieu, de prendre contrôle, Seigneur Dieu, de ce moment, Seigneur, au nom de Jésus. Mande w brize o non de Jezi de Nazarèt tout pwisans demonyak, tout pwisans malefik. Amèn. Tout pwisans malefik ki pa vle, Seigneur Dieu, pawòl ou pale, ki pa vle nou pase moman ansanm, ki pa vle nou preche levanjil. O non de Jezi, m mande w brize yo. Amèn. Par ta grâce, ke le Sentespri rantre lakay ou, o non de Jezi. Ke Lespri de Dieu très haut antre lakay ou kounye a, o non de Jezi. Ke le lion de la tribu de Juda rantre lakay ou kounye a, o non de Jezi. Ke Bondye pèmèt li, ke Bondye ouvri kè ou, ouvri panse ou, e pou nou pase yon moman agreyab, o non de Jezi de Nazarèt. Nan prezans Bondye, prezans Bondye pli chè pase lò. Prezans Bondye pli chè pase dyaman. Pase richès ke mond la kapab ofri. Alò, ou gen dwa gen yon pakèt lajan, m pa konnen non, ou gen dwa gen yon pakèt lajan, men m ta renmen raple w ke prezans Bondye lè w genyen, lajan pa ka konpare a sa. M ta renmen w konprann yon bagay, lò pa ka konpare ak prezans Bondye. Dyaman w ka genyen an, ou ka genyen l la, epi w mouri, dyaman an ret la, epi yon lòt moun vini, l pran l, l ap goumen pou li. Sa vle di ke se pou m montre w, lòske w gen Bondye anndan w, gen vrè Bondye m ap pale avè w, lòske w asire w, ou gen lafwa, Pou montre w ke ou nan bòn pozisyon an. Ou chwazi la bòn pa. O non de Jezi. Amèn. Chèche Bondye avèk fòs, avèk prezans, avèk fòs, avèk devouman. Chèche Bondye pandan qu'il se trouve. Alò, gen yon moman k ap rive, l ap two ta. E pandan ke ou wè moman an poko rive, ou menm ki gen tan, pwofite, pwofite pran ti tan sa a pou chèche Bondye. Pandan qu'il se trouve. Alelouya. E Bondye la, l ap tann ou. L ap tann ou. E li bezwen w, kòm ou konnen l byen. Li bezwen w, li bezwen w. Il veut que tout le monde soit sauvé et parvienne à la connaissance de la vérité. Nan moman sa, mes frères et sœurs, m raple w ke Bondye w la bon. Bondye w la reyèl. Bondye w la vrè. Alelouya. Bondye w la bon, Bondye w la reyèl, Bondye w la vrè. Alors, mes frères et sœurs, la Bible parle de notre Seigneur Dieu comme un Dieu qui ne se lasse pas de pardonner. Car dans Esaïe, Dieu pral raple nou, pral di, car mes voies, mes pensées, amen, alléluia, mes pensées ne sont pas vos pensées. Amen. Et vos voies ne sont pas mes voies, dit l'Éternel des armées. Se Bondye k ap pale sa, k ap raple sa. Alò, n ap priye ankò, mes frères et sœurs, e pou tout moun ki fèk branche, e pou nou elve l'étendard de l'évangile. Au nom de Jésus de Nazareth, amen. Ke Bondye beni w, sèvitè. E ke nou leve étendard, le drapeau de l'évangile. E si w konnen yon moun ki malad osi, pwofite e pou nou priye avè l au nom de Jésus de Nazareth, au nom de Jésus de Nazareth. Amen. Alléluia. Seigneur Dieu, au nom de Jésus, nou vin kote w, Seigneur, encore une fois de plus, Seigneur. Amen. Nou vin lache nou devan w, Seigneur Dieu, car tu es digne, Seigneur, d'être exalté, Seigneur Dieu. Amen. Nous comptons sur ta parole, sur ta présence, ce que tu dis, Seigneur. Amen. Quand tu parles, la chose arrive, Seigneur. Amen. Quand tu dis, Seigneur, kan w eksprime, kan w ouvri bouch ou, Seigneur Dieu, letènite pa ka kanpe, Seigneur Dieu. Lè w pale, se letènite ki tranble, ki anvayi. Nan moman sa, Seigneur Dieu, nou mande w tanpri, Seigneur, nou vin elve l'étendard de l'évangile byen wo, le drapeau, la bannière de l'évangile. Nou vin leve l trè wo, Seigneur Dieu. Mande w, au nom de Jésus, tout moun, Seigneur Dieu Tout-Puissant, ki gen pou branche la, ke tanpri, Seigneur, antre, Seigneur Dieu, la pòt kay li, au nom de Jésus. Mande w antre, Seigneur, anvayi li, Seigneur. Que l'Esprit du Dieu vivant, Seigneur, fè mirak. Que l'Esprit du Dieu vivant antre, Seigneur, opère des prodiges, opère des miracles. Seigneur, koupe lamè wouj, fann lamè wouj. Kòm fann lamè wouj ki bare moun, fann yo, Seigneur, au nom de Jésus. Ke tout moun ke Satan te mete men sou li, te poze men sou li, ke kounye a nou pran otorite ke Bondye ba nou, pou nou libere au nom de Jésus, pou nou kraze, brize chenn, brize joug etranje ki sou tèt ou, ki poze sou tèt ou, brize, alelouya, joug ke Satan mete, espri malen mete sou tèt ou. Nou pran otorite au nom de Jésus de Nazareth, pou nou brize au nom de Jésus de Nazareth. Nou brize, brize, brize e kraze au nom de Jésus tout chenn, tout joug etranje ki sou tèt ou, ki pèmèt ke w ap peche, ki pèmèt ke w ap antre nan yon seri de ak ki pa nòmal. Nou brize au nom de Jésus. Alelouya, pou Bondye ki anwo nan syèl la, amèn. Mete yon konsyans nan kè w. Amèn. Pou l montre w ke se li menm. Alelouya. Pou l fè w konprann ke se li menm ki ka sove w. E nan moman sa, li ekstrèmman enpòtan, mè frè e sè, pou w pa tiye tèt ou. Amèn. Li ekstrèmman enpòtan pou w pa pete fyèl tèt ou. Amèn. E pou si w gen zanmi ou konnen ki nan sitiyasyon difisil, ekstrèmman konplike, li ekstrèmman enpòtan maten an pou w pataje, aswè a pou w pataje videyo sa a pou li. E pou l konprann, pou l pa pete fyèl tèt li, pou l pa tiye tèt li, ka Bondye, tout moun ki tiye tèt yo pral nan lanfè. Alò nan moman sa a, m vin di w Bondye la se Bondye ki padone, ki ka padone. E li pale nan pawòl li bay frè e sè. Vwa pa w, chemen pa w, pa chemen Bondye. Chemen Bondye, pa chemen pa w. Lè Bondye ap deside pou ou, plan Bondye pou ou, se pa plan lòm, se pa plan m, se pa plan ou menm, se pa plan jan w panse. Alelouya. Men nan moman sa a, mes frères et sœurs, nou vin lage, nou vin lage tout sitiyasyon konplike nan men Bondye. Tout sitiyasyon difisil nan men Bondye. Gade si w gon moun ki malad kote w la. Si w gon moun ki malad, m pa konn ki bò li ye, m pa konn nan kisa l ap soufri. M pa konnen si se yon kowonaviris li pran oubyen si se yon kansè. E gen moun ki malad ki gen kansè. E men kowonaviris la pran le desi. Nan moman sa a, m vin di w o non de Jezi de Nazarèt, vin lage moun sa nan pye Bondye. E nan Bondye m di w, m ta renmen w konprann ke gen gerizon nan pye Bondye. Gen viktwa. Amèn. Bondye pa chanje. Se jis fwa w, nivo fwa w. Sa depan de dimansyon, kòman w pran Bondye. E se fason Bondye ap aji pou ou. Jan w pran Bondye, e konsa l ap aji. Fason w mete l, nivo w met Bondye, e konsa l aji. Ou mete l ba, li aji ba. Ou mete l wo, l aji wo. Sa vle di ke m bezwen w aji konfyans, mete konfyans ou nan Bondye o non de Jezi de Nazarèt. Alelouya. Amèn, amèn. Amèn. La Bible dit la prière du juste. Amèn. Amèn. Se Ismaël Olor. Amèn. Je vous demande de m'aider dans la prière. Alelouya. Ke Bondye beni w, se Ismaël Olor. Amèn, amèn. Alors, mes frères et sœurs dans le Seigneur, amèn, amèn, amèn. N ap priye pou sè Ismaël Olor ki malad, ki nan sitiyasyon nan, pou Bondye panse avè l e tout moun ki malad osi. Au nom de Jésus. Amèn, amèn. Que Dieu puisse me débloquer complètement ainsi que mon mari. Amèn, Ismaël Olor. Pour elle et son mari. Dakò, n ap priye o non de Jezi de Nazarèt. Amèn. Amèn. Seigneur Dieu, ou menm ki anwo nan syèl la, gen otorite, gen tout pouvwa, Seigneur Dieu. Nou vin lage, Seigneur Dieu, sè Ismaël Lor nan men w, Seigneur Dieu. Ou di la prière de la foi guérit le malade. Et la prière de la foi guérit le malade. Et tu as dit dans ta parole, Seigneur Dieu, Amen. Tu as dit, moun ki kwè, Seigneur, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Ismaël Lor, m ta renmen w lage fò devan Bondye. Amèn. M ta renmen w aji fò devan Bondye. Ke Bondye ki anwo nan syèl la antre nan sitiyasyon konplike ke m pa konnen, ke mwen menm mwen pa konnen. Amèn. Alelouya. Men Bondye pa bezwen foto Ismaël Lor, Bondye pa bezwen foto, li pa bezwen foto frè w, li pa bezwen foto sè w, li pa bezwen foto zanmi w, foto frè w, foto mari w. Ou konprann? Men Bondye, lè l ap aji, alelouya, lè l ap aji, li pa bezwen miray, pa gen miray ki ka bloke, amèn, delivrans ke Bondye kache pou ou. Sa vle di ke lè Bondye ap antre, menm si gen mi ki kache, menm si Satan, ledyab mete mi, menm si l mete chenn, menm si l mete anbiskad, men Bondye ki anwo nan syèl la, lè l antre yon kote, se brize l brize, epi l aji. O non de Jezi, nou remèt ou nan men w, sè Ismaël, nou remèt ou nan men Bondye, nan de pla men Bondye. Ke Bondye pèse miray kè w, ke Bondye antre lakay ou, o non de Jezi. Ke Bondye geri malad ou, amèn. Car la Bible dit que la prière du juste, amen, guérit le malade. Et l'autre Seigneur Dieu qui est au-dessus des cieux, amen, il dit, il vient à ton aide, il vient à ton secours. Dieu est le Dieu qui délivre, amen. Le Dieu qui guérit toutes les maladies et qui pardonne nos iniquités. E nan moman sa a, Ismaël, sè Ismaël, nou remèt ou nan men Bondye, e nou remèt fanmi w nan men Bondye, ke Bondye pèse nan miray, alelouya, ke Bondye antre lakay ou, ke Bondye ki anwo nan syèl la brize tout joug etranje, ke Bondye geri kote lòm ap kondane, kote doktè ap kondane, kote doktè di pa gen gerizon, kote doktè kapab pale, kote doktè avèk medikaman yo kapab ba ou, yo medikaman yo kapab ba ou, yo kapab di w, e pap gen gerizon pou ou, yo pa gen limit, alelouya, pa gen ase medikaman. Pa gen ase plas nan lopital, men ou menm sè Ismaël, m ta renmen w konfye w nan Bondye o non de Jezi, car bon Dieu ne change pas, le Dieu très haut ne change pas, le Dieu c'est le vrai docteur. Anpil fwa nou wè moun yo pa konte sou Bondye ankò, yo konte plis sou medsen, yo konte plis sou doktè, yo konte plis sou medikaman ke medsen ap ba yo, yo konte plis sou medikaman ke y ap jwenn nan lopital, nan famasi. Men frè e sè, m ta renmen w konfye w nan Bondye, alelouya, ta konfye m nan Dye, m konfye m nan Dye e w ap wè delivrans o non de Jezi. Ismaël, ke Bondye antre lakay ou, ke Bondye, alelouya, ke lespri di Dye vivan antre pèse miray, ke lespri di Dye vivan antre, antre, mete gerizon, mete gerizon o non de Jezi, mete gerizon, mete gerizon o non de Jezi, ke Bondye debloke mari w, ke Bondye kase kòd, amèn, kote te anchene, ke Bondye kase kòd, ke Bondye kase kòd o non de Jezi, ke Bondye mete delivrans o non de Jezi, ke Bondye kase, pete chenn, pete kòd, kase chenn, o non de Jezi, amèn, amèn, sè Ismaël, mwen remèt ou nan men Bondye, mwen pa rekonèt ou, men Bondye rekonèt ou, amèn, alelouya, mwen remèt pitit ou nan men Bondye, alelouya, ke pitit ou nan men Bondye, lage pitit ou yo nan men Bondye, Car Bondye se le bon Père, le vrai Père, Père qui pardonne et qui guérit. Amen, amen. Pa gen dimansyon de maladi devan Bondye. Bondye se ki Bondye ki geri toutes les maladies. Pa gen maladi, pa gen nivo maladi. Sa depann de fwa ou, sèvant lan. Epi Bondye ap aji, aji fò, epi Bondye ap aji o non de Jezi. Alelouya. Ke Bondye antre lakay ou, sèvant. Ke Bondye fè gras lakay ou, papa Bondye. Amen, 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 amen. Sèvant, ke Bondye antre lakay ou. Ke papa Bondye antre lakay ou. Ke le Père antre lakay ou. Amen. Ke le Père, amen. Ke le Père antre lakay ou. Amen. Ke Lespri Bondye, Lespri du Dieu vivant. Amen. Lespri ki geri e ki konsole, ki padone, antre lakay ou. O non de Jezi de Nazarèt. Ke Bondye kouvri w, amen. Amen. Ke Bondye kouvri w, amen. Ke Bondye, m pa konn tip maladi ke ou genyen. M pa konn ki tip pwoblèm ke ou genyen. M pa konn ki tip kalamite w ap travèse. Men m pa konnen, m pa bezwen konnen de tout fason. Men Bondye konnen. Bondye konn ki maladi w ap travèse. Bondye konn ki tip doulè w ap travèse. Li konn ki sa mari w ap travèse. Li konn ki sa mari w konn genyen la aktyèlman. Li konn ki sa w genyen Ismaël. Men Bondye ap antre la travèse miray. E Bondye ap antre la fè gerizon kote m pa ka fè. Kote ou pa ka fè. Men Bondye se yon Bondye pa gen limit. Alelouya. Bondye w la se yon Bondye pa gen limit. Lòske l pale, latè tranble. Lòske l di, la chose arrive. Sa vle di ke ou bezwen mete tout konfyans ou, sè Ismaël. E o non de Jezi, nou deklare avèk, alelouya, avèk lasirans, nou deklare o non de Jezi. Amen. Avèk pwisans ke Bondye, avèk otorite ke Bondye ba nou, nou deklare, amen, gerizon lakay ou. Nou deklare deblokaj o non de Jezi. Ke Bondye brize chenn, sè Ismaël. Puisque tu as demandé. Amen. La parole de Dieu dit, quiconque demande, reçoit. Alelouya. Alò, selon kè ou. Amen. Ke Bondye anvayi lakay ou. Ke Bondye antre lakay ou. Ke Bondye antre nan kay ou. Ke Bondye fè mirak. Ke Bondye opere des prodiges lakay ou, sè Ismaël. Au nom de Jésus. Amen. Ainsi que ton mari et ta famille. Au nom de Jésus. Ke Bondye beni w. Alelouya. Ke Bondye antre lakay ou. Ke Bondye aji. Amen. Ke Bondye travèse miray nan kè w. Ke Bondye travèse miray, alelouya. Maladi, amen, kraze miray. Ou sonje ke Bondye te kraze miray Jeriko. Alò, m panse ke miray pa w la devan w lan, li pa pi rèd ke pa Jeriko a. Miray ou a pa pi wo ke miray Jeriko a. Sa vle di ke si w met konfyans o non de Jezi de Nazarèt, pe enpòt moun k ap gade m la, kèlkeswa kote w ye, kèlkeswa sa w ap travèse, ou petèt kapab sou kabann lopital, ou kapab ap soufri la, m pa konnen ki tip de doulè, ki dimansyon kansè pa w la, m pa konn ki dimansyon maladi w la. Maladi pa gen non. Maladi, m pa konnen si espri yo ekspedye dèyè w. M pa konnen ki sa l ye. Paske defwa yo ekspedye. Ou konnen lòm mechan, lòm kriminèl. Ou defwa yo ekspedye des esprits mechan dèyè w. Des esprits ki rann ou malad. Des esprits ki rann ou kokobe. Ou konprann? Men mwen m di w an verite, m raple w ke Bondye pa gen anyen ki kapab kanpe devan la prezans, la puissance de Dieu. Amen. E sa tout depan de ton, de ta foi. Sa depan de ta foi. Men pa gen anyen ki ka kanpe devan la puissance de Dieu. Amen. Bondye se kon Bondye lè l pase yon kote l brize, li kraze, li fè ravaj, epi li pran pitit li yo, alelouya, li mete so sou pitit li yo, epi l di pitit pa m nan o non de Jezi li pa gen anyen. Alelouya. Se Bondye lè Bondye pale, epi w al pran w li di w non, lè w wè Bondye pale li di w li pran w, li di w pap gen anyen, ou pap gen anyen. Epi ou menm ou met lafwa ou di o non de Jezi m pap gen anyen. Alelouya. Ke Bondye antre lakay nou. Ke Bondye fè gras moun ki malad yo k ap tande gade m la. Moun k ap soufri anpil. Gen moun ki gen anpil gwo pwoblèm. Gen moun ki gen pwoblèm ekonomik. Gen moun ki gen pwoblèm lajan. Nan moman konfinman sa gen moun ki gen pwoblèm m pa konnen, m pa konn non yo. Men ke Bondye fè gras lakay ou. E kite m di w pa touye tèt ou, m ap raple w sa. Li ekstrèmman enpòtan pou mwen pou m di w sa. Pa touye tèt ou. Ale pa fè kòm payen, pa fè sa. Si gon payen osi k ap tande m la, pa touye tèt ou, moun ki k ap kidnape moun yo an Ayiti. E pa fè sa. Pa touye tèt nou. Repanti, repanti. E jounen jodi a la, m vin raple w ke li ekstrèmman enpòtan pou w repanti. Alelouya. Gen, wi, gen delivrans nan Bondye. Li ekstrèmman enpòtan pou w repanti. A se Bondye, Bondye, se Bondye, se Bondye ki mizèrikòd, ki konn padone. Amèn. Paske lòm kondane, men Bondye ki anwo nan syèl la, depi ou poko, tèt ou poko koupe. Bondye gen gras lakay li pou ou. E m vle raple w sa, m vle ensiste sou sa. E Bondye fè odela de ce que tu penses. Ou wè sa w wè a, Bondye ka fè odela. Bondye ka fè plis ankò. Sa depan kòman w pran Bondye, sa depan ki dimansyon, sa depan kòman w fè l, sa depan kisa w vle fè ak Bondye, sa depan kòman w renmen Bondye, ki nivo fwa w nan Bondye. Men Bondye ka fè odela. Gade ou mèt te antre nan yon peche, m pa konnen, m pa konn non peche a, men m raple w ke Bondye ka padone peche w la, o non de Jezi de Nazarèt. O non de Jezi de Nazarèt, Bondye ka padone peche w la. Amèn. Alelouya. Amèn, amèn, amèn. Amèn. Ke Bondye anvayi w. Amèn. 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 Alelouya. O non de Jezi. Amèn. Ke Bondye ede nou, ke Bondye fè nou gras. Ke Bondye fè nou gras o non de Jezi. E m raple nou, gon istwa nan Labib, mes frères et sœurs, ke Bondye te kite pou nou. Amèn. E ki ekstrèmman fò. Yon istwa ki kote ke dèfwa lòske lòm kondane w, lòske lòm di se fini, lavi fini pou ou. E kote ke Bondye montre w li menm li se Bondye ki espwa, Bondye lavi kontini, e Bondye ki gen gerizon, ki gen tout bon bagay lakay li, di moman ke nos cœurs, amen, nos cœurs sont prêts, sont purs, amen, di moman ke nou gon kè pur, nou gon kè ki akseptab, sanktifye, Bondye se Bondye ki ne se lasse pas de pardonner. Le Dieu tout-puissant est bon, mes frères et sœurs. Il est extrêmement bon. Il est extrêmement bon. Alelouya. Gen moun ki Kanada yo, alelouya, moun ki Ozetazini yo, moun ki partou dans le monde, alelouya. Nou salye w o non de Jezi, moun ki fèk branche, o non de Jezi de Nazarèt. E m tou envite w osi nan ministè de la dernière heure, e chèn pa m nan, kote mwen toujou an dirèk osi tou lè wikenn, e vandredi, samdi, dimanch. E mèkredi osi, kote nou gen moman de priyè, e moman de priyè, d'étude, la diskisyon, e kote n ap pale, n ap derasine baka, e nan tout sans, o non de Jezi, e kote gen moman de priyè, de gerizon, o non de Jezi, e pou moun ki vrèman kwè, pou moun ki gen lafwa, e paske gen moun ki di ke Bondye pa opere ankò, Bondye pa fè mirak. Sa depan de fason w pran Bondye. Tou depan de fason w aji, de fason w pran Bondye. Ki fwa w gen nan Bondye? Si w gen la 50 pousan, se nòmal. Alelouya. Men moun ki gen fwa nan 100 pousan, li kwè ankò ke Bondye aji. Alelouya. Ke Bondye beni w, ke Bondye ba w. Amèn, amèn, amèn. Mes frères et sœurs, la Bible eksplike nou yon istwa a 18 è 30 a sèvant. Amèn. Alelouya. La Bible eksplike yon istwa ki ekstrèmman fò. E se pou montre nou ke kòman Bondye nou an, li konn padone, kòman Bondye nou an pwisan, kòman l ekstrèmman, li mizèrikòd. Amèn. E gen anpil gwo mesye ki te konprann Bondye. Anpil gwo wa te konprann Bondye. Men gen anpil osi ki pa t konprann li. E ou konnen ke Bondye te kite yon istwa ekstrèmman enpòtan pou nou. E se yon òm yo rele Manase. E anpil moun kapab tande de pale de Manase. E Bondye te kite istwa sa pou l enstwi nou, pou l fòme nou. E nou menm ki t ap vin aprè pou l fòme nou. E istwa sa, mes frères et sœurs, nou pral li l, nou pral fè lèkti sa pou moun kapab konprann, pou moun kapab wè ki bò m vle ale avè w. Sa vle di ke pou m montre w ke Bondye menm, kèlkeswa peche w te fè deja, kèlkeswa dimansyon peche a, m pa konnen ki valè, ki wotè l, ki lajè l, ki gwosè peche w te fè a, e maten an, aswè a, m pa konn si l maten pou ou, men aprè midi sa a, m vin raple w ke Bondye se Bondye ki ne se lasse pas de pardonner. Sa vle di ke Bondye, nan koze pa w la, pa touye tèt ou. Nan peche pa w la, eta peche w la, pa pete fyèl tèt ou m di w, Bondye ap kondane sa si w pete fyèl tèt ou. Ou pral nan lanfè. E m vin raple w ke gen yon gwo wa ki rele Manase, ke Bondye te fè yon gras eksepsyonèl pou li. Alelouya. Amèn. Li te fè yon gras eksepsyonèl pou li. E m vin raple w ke avèk lekti sa a, nou pral fè yon ti koze sou li nan istwa sa ke yo rakonte k ap bon pou ou, k ap bon pou mwen. E pou nou ka fè yon ti pale ansanm, epi pou nou pase kèlke bon moman nan lapriyè ankò, mes frères et sœurs dans le Seigneur. Alelouya. Alelouya, amèn. 2 Rois, chapitre 21. Amèn. Manassé avait 12 ans lorsqu'il devint roi, et il régna 55 ans à Jérusalem. Sa mère s'appelait Hephsiba. Amen. Il fit ce qui est mal aux yeux de l'Éternel selon les abominations des nations Amen. que l'Éternel avait chassées devant les enfants d'Israël. Gloire à Dieu. Il rebâtit les hauts lieux qu'Ézéchias son père avait détruits. Il éleva des autels à Baal. Il fit une idole d'Astarté, comme avait fait Akab, roi d'Israël, et il se prosterna devant toute l'armée des cieux et la servit. Il bâtit des autels dans la maison de l'Éternel, quoique l'Éternel eût dit, c'est dans Jérusalem que je placerai mon nom. Amen. Il bâtit des autels à toute l'armée des cieux, Amen, dans les deux parvis de la maison de l'Éternel. Il fit passer son fils par le feu. Il observait les nuages et les serpents pour en tirer des pronostics, et il établit des gens qui évoquaient les esprits et qui prédisaient l'avenir. Il fit de plus en plus ce qui est mal aux yeux de l'Éternel, afin de l'irriter. Il mit l'idole d'Astarté qu'il avait faite dans la maison de laquelle l'Éternel avait dit à David et à Salomon son fils, c'est dans cette maison et c'est dans Jérusalem que j'ai choisi parmi toutes les tribus d'Israël que je veux à toujours placer mon nom. Amen. Je ne ferai plus errer le pied d'Israël hors du pays que j'ai donné à ses pères. Pourvu seulement qu'ils aient soin de mettre en pratique tout ce que je leur ai commandé et toute la loi que leur a prescrite mon serviteur Moïse. Alelouya. Mais ils n'obéirent pas. Et Manassé fut cause qu'ils s'égarèrent et firent le mal plus que les nations que l'Éternel avait détruites devant les enfants d'Israël. Alors l'Éternel parla en ces termes par ses serviteurs les prophètes, parce que Manassé, roi de Juda, a commis ces abominations, parce qu'il a fait pire que tout ce qu'avaient fait avant lui les Amoréens, et parce qu'il a aussi fait pécher Juda par ses idoles. Voici ce que dit l'Éternel, le Dieu d'Israël. Je vais faire venir sur Jérusalem et sur Juda des malheurs qui étourdiront les oreilles de quiconque en entendra parler. J'étendrai sur Jérusalem le cordeau de Samarie et le niveau de la maison d'Akab, et je nettoierai Jérusalem comme un plat qu'on nettoie et qu'on renverse sens dessus dessous après l'avoir nettoyé. J'abandonnerai le reste de mon héritage et je les livrerai entre les mains de leurs ennemis, et ils deviendront le butin et la proie de tous leurs ennemis, parce qu'ils ont fait ce qui est mal à mes yeux et qu'ils m'ont irrité depuis le jour où leurs pères sont sortis d'Égypte jusqu'à ce jour. Manassé répandit aussi beaucoup de sang innocent jusqu'à remplir Jérusalem d'un bout à l'autre, outre les péchés qu'il commit et qu'il fit commettre à Juda en faisant ce qui est mal aux yeux de l'Éternel. Amèn, amèn, mèsi, amèn. Frè e sè, nou sot li istwa Manase pou ou. E men m ta jis avan m antre nan istwa, m ta jis renmen raple w yon bagay ankò pou moun ki fèk branche. M vle w konprann ke nan tout ti pale nou pral pale, m vle raple w ke Bondye w la bon. Bondye w la ekstrèmman bon. M vle w konprann sa, m vle w gen sa nan tèt ou. Bondye w la bon, li ekstrèmman bon. Li bon pou ou, li bon pou pitit ou, li bon pou tout moun. Ou wè nan antouraj ou, wè si w pa mouri deja, se ke Bondye w la trè bon, li ekstrèmman bon. Ou wè si w wè ou menm ou ka dòmi ou leve, sèvant, ou Bondye w la se ke li ekstrèmman bon. Ou wè ou menm si w ka dòmi de zye w ouvri ou ka respire, konnen ke Bondye w la ekstrèmman bon. Alelouya. Sa vle di ke Bondye w la ekstrèmman pwisan. Alelouya. Sa vle di ke si Bondye pèmèt ke kè w ap bat, jounen jodi a, pami tout moun k ap mouri, se ke Bondye w la ekstrèmman bon. Dèfwa ou pa konstate sa. Dèfwa ou pa reyalize ke Bondye w la ekstrèmman bon. Dèfwa ou pa pran ti minit, ou pa pran kèlke segonn pou reyalize kòman Bondye w la reyèl, kòman Bondye w la pwisan, tou pwisan. Alelouya. Dèfwa ou ta mouri deja nan dòmi. Dèfwa ou konn ap dòmi, ou ap dòmi. Ou konn fè AVC, men Bondye pa menm kite w wè si w fè AVC. Bondye fè w gras, li reveye w. Alelouya. Bondye fè w gras, ou konn fè arè kadyak, men li pa kite w konnen si w fè arè kadyak. La Bible dit, car l'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et les arrache au danger. Sa vle di, lè w ap dòmi nan pwofon somèy, lòske Satan atake w, Bondye vini, li defann ou, men ou pa menm rann kont. Sa vle di, dèfwa ou leve, ou leve w al travay, ou pa menm priye, ou leve w al travay, ou sòti, e ou panse tout bagay te nòmal, men gen des attaques demonyak ki fèt, men ou pa reyalize sa. Se pou montre w ke kòman Bondye w la ekstrèmman bon. Alelouya. Amèn. Bondye w la ekstrèmman bon, mes frères et sœurs. Souvent, après avoir entendu la parole et les injonctions, amen, du Seigneur, alò, nou konn di, dèfwa, la parole est dure. Qui peut l'entendre? Dèfwa nou konn di, pawòl la ekstrèmman di, konplike. Kòm apot Pyè te di, m sonje apot Pyè te di, Oh Seigneur, cette parole est dure, qui peut l'écouter? E a Jezi te reponn apot Pyè, li te di, à l'homme, amen, il est impossible à l'homme, mais à Christ, à moi, à Dieu, rien n'est impossible. Alelouya. Sa vle di ke dèfwa bagay la konn di, frè e sè, pafwa nou konn kwè menm konba a nou fini avè l, konba a fini pou nou, nou pa gen espwa ankò. Men m vle vin raple w ke pa rapò a istwa ke nou pral wè ansanm, m vle vin raple w ke mes frères et sœurs, ke gen espwa ankò. Nan Bondye toujou gen espwa. Menm si w ta kontre kèlke moun ki di w pa gen espwa, nan Bondye gen espwa, o non de Jezi gen espwa. Menm si w ta nan yon nivo, ou santi pa ta gen moun ankò ki ta menm nivo avè w, m di w wè, lòske w ap kalkile, lòske w ap desann an Ayiti, w ap wè gen moun ki pli ba ke ou. Lòske w desann an Afrik, w ap wè gen moun ki pli ba ke ou. Gen moun k ap soufri, ki ta renmen nan plas ou kounye a la, kote w ye an Frans, kote w ye Ozetazini, Kanada. Gen moun ki ta renmen nan plas ou kounye a, aktyèlman m ap pale avè w la. Si l ta nan plas ou, li t ap di, Beni swa Letènèl. Men ou menm, malgre w nan plas sa a, ou pa ka di, Beni swa Letènèl, w ap plenyen. W ap plenyen, ou boude sou Bondye, w ap fè pale anpil sou Bondye. Fè atansyon, mes frères et sœurs. Fè atansyon. Alelouya. M vle w raple w ke Bondye w la bon. Menm si dèfwa, m konnen de moun ki konn ap sonje de pakou yo, pakou difisil, ekstrèmman konplike yo fè. Gen moun ki fè anpil peche, e gen moun, mè frè e sè, peche yo nan, depi nan timoun, depi nan anfans yo, adolesans yo, e yo fè anpil peche, yo pa, alelouya. Amèn, wi, sè Karine Morisseau, ke Bondye beni w. Sa vle di ke dèfwa, mè frè e sè, gen moun ki konn peche anpil. Eta peche yo, yo vin, yo konn kilpabilize. Yo konnen ke pa gen espwa pou yo ankò. Yo konn met dout, Satan met dout sou tèt yo osi. Pou Satan montre yo ke pa gen espwa pou yo. Yo mèt al tiye tèt yo, yo mèt fini, lavi fini, Bondye p ap padone yo. Satan montre yo ke Bondye pa gen padon lakay yo. Le diable est menteur. Paske nou konnen ke nan Jan 8, le verset 44, Satan, le Christ, Christ notre Sauveur, a dit que Satan est le menteur. Amen. Est le père du mensonge. Alò, nou devons faire attention, mes frères et sœurs, pou nou raple nou ke Bondye nou se papa ki toujou konn padone. E li tèlman enpòtan pou nou konn sa, kèlkeswa laj ou genyen, kèlkeswa eta peche ou te genyen, kèlkeswa eta peche, dimansyon peche ou te genyen, m pa konn ki wotè peche w, m pa konn ki lajè peche w, m raple w ke Bondye se yon Bondye ki konn padone. Pafwa gen peche ki orib, gen peche, mes frères et sœurs, si w ta di l a yon moun, moun nan t ap rele anmwey. Men m di w, di l a Bondye. Sa w pa ka di avè m, konfese l a Bondye. E si w pa ka rakonte a mari w, ou pa ka rakonte a zanmi, ou pa ka rakonte a fanmi, ou pa ka rakonte a moun ki pa legliz, ou pa ka rakonte a pastè, men m vin di w rakonte l ak Jezi, paske gen peche vre, mes frères et sœurs, gen peche ki orib, gen moun ki tiye moun deja, men ki pa ka rakonte l ak moun, gen moun ki pete fyèl moun deja, ki tiye vwazen, ou konprann, ki manje moun, ki fè maji dèyè moun, ki fè wonga dèyè moun. Gen moun ki tiye pitit moun, ti bebe moun, li pa ka rakonte l ak moun. Poukwa? Paske li vin konvèti aprè, li pa ka rakonte l. Men peche sa toujou ap domine l. E m di w, an verite, si w konsyan, kòm istwa sa nou pral wè ansanm, si w konsyan, Bondye ap padone peche w, Bondye ap padone, l ap retire, l ap efase. O non de Jezi de Nazarèt. E se jis kòman w pral mande padon, kòman w ap flechi kè w. Alelouya. Sa depan dimansyon w pran Bondye. E l ap padone w o non de Jezi de Nazarèt. Amèn. Amèn, menm si peche a orib lan, menm si yon krim ou te fè, e menm si kèk nèg ki kidnape moun, ki tiye moun deja, e nan Ayiti, kèk nèg ki m pa konnen ki ap pran moun, koupe kou moun, mesye, kite sa, m tou raple w sa, kite sa, paske Bondye, yon jou l ap di, c'est assez. Kounye a ou gen tan paske ou poko mouri pou chèche pye Bondye pou Bondye padone w. E ou menm ki legliz deja, si ou gen yon dimansyon peche ou pa ka rakonte ak moun, m vin raple w ke Bondye se Bondye ki konn padone, qui ne se lasse pas de pardonner. Alelouya. Amèn. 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 Gen moun ki di, mes frères et sœurs, ah, amèn, si legliz te konnen, si legliz te konnen ki peche m fè, ki eta peche m fè, yo pa t ap menm tande m, yo pa t ap ekoute m, yo pa t ap janm di m bonjou nan legliz, yo pa t ap janm pale avè m nan legliz, si legliz te konnen. Gen moun ki di si pastè te konnen sa m ap mennen. Men gen moun ki mennen vre. Gen moun ki fè tenten, ki fè salte nan legliz, ki fè malpwoprete nan legliz. Gen moun ki fè legliz wont, ki jete lopwòb sou levanjil. Ou konprann? Gen moun ki jete lopwòb, ki fè Jezi wont, ki renye Jezi nan tout konpòteman l. Men Jezi vle raple w kounye a, depi w poko mouri aktyèlman la. Jezi vle raple w ke ou li gen yon lòt gras. Alelouya. Gen yon lòt gras ki vin lakay ou aktyèlman m ap pale avè w la. Bondye vle pale ak kè w. Bondye vle pale ak panse w. Li vle pale ak santiman w. Li di w gen yon lòt gras, m ba w yon lòt gras. M ba w yon dènye gras. E pwofite l, pwofite l. Avan w mouri, avan twò ta ba ou, pwofite l. Paske gen kèk lanmò k ap tann ou, si w pa fè atansyon, lanmò ap antre lakay ou, l ap dechouke w, l ap pran w, l ap pran timoun ou, l ap fè ravaj. Si w pa fè atansyon. Sa vle di ke Bondye vin raple w ke ou gen tout rezon w la pou w chanje fizi w depol o non de Jezi pou w fè yon vòl de fas, paske Bondye se Bondye ki ap padone, men vle w retounen, amèn, li vle w bay tout ou menm lakay li pou l padone w o non de Jezi de Nazarèt, amèn, amèn. Ke Bondye antre lakay ou, amèn, ke Bondye antre lakay ou, m ta renmen w konprann ke ma frè e sè, tout moun k ap plenyen, k ap di, si legliz te konnen, si moun te konnen, m ta renmen w konnen, Bondye pa w la se yon sèl bagay l ap tann. Bondye ap tann, mes frères et sœurs, l ap tann yon sèl bagay nan men w, vini lakay li, vin mande l padon a tout kè w, pou l restore w. Alelouya. Bondye se le Dieu, le Dieu ki kapab restore w, ki kapab restore kè w, restore panse w, restore nanm ou, restore espri w, restore timoun ou. E Bondye sa ki ne se lasse pas de pardonner, li kapab restore w. Alelouya. Kèlkeswa eta peche a. E m di w sa, et pourtant Dieu, mes frères et sœurs, désire qu'une chose. Amen. Li vle restore w. Li vle chanje w. Li vle apòte lapè lakay ou, asirans, son amour. Li vle apòte lamou nan yon lòt dimansyon lakay ou pa rapò a jan w te genyen devan deja. E se sa Bondye ap tann lakay ou, men l ap tann ou fè yon volte-face au nom de Jésus. Ou konnen, mes frères et sœurs dans le Seigneur. Amen. Defwa nou pa konnen, nou pa konnen si la profondeur, l'amour, nou pa konnen la profondeur l'amour e Bondye, la largeur, la profondeur de son amour, nou pa konnen, nou pa konnen. Defwa si nou te konnen la profondeur, dimension l'amour Bondye pou nou, e kòm apot Pòl raple nou, apot Pòl di nan Ephésiens chapitre 3, le verset 15 à 19, wè si nou te konnen tout profondeur l'amour de Dieu, nou t ap pran kouraj. Nou t ap pran fòs, nou t ap pran asirans pou nou te fè levanjil. Gade, mes frères et sœurs, men sa l di nan Ephésiens chapitre 3, le verset 15 à 19. Li di, à cause de cela, je fléchis les genoux devant le Père, duquel tire son nom toute famille dans les cieux et sur la terre, afin qu'il vous donne, selon la richesse de sa gloire, d'être puissamment fortifié par son esprit dans l'homme intérieur. En sorte que Christ habite dans vos cœurs, alléluia, par la foi, afin qu'étant enraciné et fondé dans l'homme intérieur, en sorte, alléluia, l'amour, vous puissiez comprendre avec tous les saints quelle est la largeur, la longueur, la profondeur et la hauteur. Amen, amen. Et la hauteur. Et connaître l'amour de Christ qui surpasse toute connaissance, en sorte que vous soyez remplis jusqu'à toute la plénitude de Dieu. Alò sa se pou moun, mes frères et sœurs, ki konprann la profondeur, l'amour. Ki pwofondè l'amour, l'amour de Dieu pou ou. Alléluia. Men pou ou benefisye, mes frères et sœurs, de ces quatre dimensions de l'amour de Dieu, nou gen ti bagay pou nou fè. Ah ouais, il faut une sincère repentance. Une sincère repentance. Sa se sa Bondye ap tann lakay ou. Fòk gen yon regrè. Fò w regrete tout sa w te fè ki mal. Tout sa ou te fè ki pa agreyab aux yeux de Dieu. Fò w regrèt yo. Amen. Fò w chanje fizi w depol konplètman. Pou w kapab jwenn, pou w kapab goute, pou w kapab jwi. Amen. De pwofondè lanmou sa, de kat dimansyon ke Bondye ba ou. Se pa ti bagay, gras. Kat dimansyon pou goute dimansyon sa yo. Depi w goute l, ou p ap mande rete. Men w bezwen yon sensè repantans. Amen. De votre part. Amen. Alléluia. Amen. Amen. Moi, la Bible dit, le Dieu a dit, c'est moi, moi qui efface les transgressions pour l'amour de moi. Et je ne me souviendrai plus de tes péchés. C'est Dieu qui a parlé. Je ne me souviendrai plus de tes péchés. Alléluia. Ézéchiel 33, le verset 11, il dit, dis-leur, je suis vivant, dit le Seigneur l'Éternel, ce que je désire, ce n'est pas que le méchant meure, c'est qu'il change de conduite et qu'il vive. Revenez, revenez de votre mauvaise voie. Et pourquoi mourriez-vous, maison d'Israël? Poukisa w ap tiye tèt ou? Fils de Dieu, fille de Dieu. Poukisa w ap pete fyèl tèt ou? Poukisa w ap tiye tèt ou? Paske w peche. Paske w fè yon bagay ki endiy. Kite m di w, olye ke pou w ap tiye tèt ou, men ekskli tèt ou nan legliz ou, ekskli tèt ou nan sosyete a. Gade, m ta renmen w al jene de preferans. Mande Bondye padon totalman avèk kè pou Bondye pran plezi nan padon ke w mande a. Alelouya, paske Bondye di, revenez mes enfants. Alelouya. Il a dit, j'efface tes transgressions comme un nuage et tes péchés comme une nuée. Reviens à moi, car je te, amen, car je t'ai racheté. Alléluia. Voilà ce que Dieu proclame pour ses enfants. Amen. Dans Isaïe 54, le verset 8, il dit, dans un instant de colère, je t'avais un moment dérobé ma face, mais avec un amour éternel, j'aurai compassion de toi, dit ton Rédempteur éternel. Et quand les montagnes s'éloigneraient, amen, quand les collines chancelleraient, mon amour ne s'éloignera point de toi, et mon alliance de paix ne, amen, de paix ne chancellera point, dit l'Éternel, qui a compassion de toi. Amen. Notre Dieu est tout-puissant ce matin, ce soir. Men li vle touche kè w, li vle ou repanti, regrèt mal ou te fè. M pa konn ki tip de mal ou te fè. M pa konn ki dimansyon li te ye m di w, men Bondye ap tann yon lòt bagay, yon lòt mouvman lakay ou, yon jès pou fè. E Bondye fè w vle ou fè jès sa, avan ke l antre nan dosye pa w la, avan ke l antre nan sa w ap tann lakay. Men li vle pou w chanje fizi w depol. Alelouya. Gen kèlke peche ke w te komèt, ou te fè, mwen m pa konnen l, men Bondye konnen l. Men Bondye ap tann yon repantans lakay ou o non de Jezi. Amèn, amèn. Il dit, c'est pourquoi dis à la maison d'Israël, ainsi parle le Seigneur l'Éternel, revenez et détournez-vous de vos idoles, détournez-vous des regards, amen, de toutes vos abominations. Li di, si le méchant revient de sa méchanceté et pratique la droiture et la justice, il fera vivre son âme. Le méchant, moun k ap fè mal, moun k ap aji mal devan Bondye, amen. Li di, si l repanti, si l dakò pou l viv dans la justice, dans la droiture, l ap fè yon gras eksepsyonèl pou li. L ap gen pitye pou li paske l se Bondye mizèrikòd. Li se Bondye ki konn padone. Se yon Bondye ki padone nos iniquités, nos péchés. Alelouya. E nan Ezekyèl 18, le verset 31, il dit, Rejetez loin de vous toutes les transgressions par lesquelles vous avez péché. Mais vous, alléluia, faites-vous un cœur nouveau et un esprit nouveau. Pourquoi mourriez-vous, maison d'Israël? Lorsque je dis au méchant, tu mourras, s'il revient de son péché et pratique la droiture et la justice, il vivra et il ne mourra pas. Alléluia. Alors, mes frères et sœurs, mwen konnen ke gen anpil nan nou menm pa rapò a istwa de Manase ke nou t ap li talè a, ki gon ti Manase anndan nou. Alelouya. Gen anpil nan nou menm ki gon ti Manase anndan kè nou. E m pa ta renmen ke nou ta, nou konprann dèfwa nou fè Bondye mal, dèfwa nou konn aji mal devan Bondye. Men m ta renmen ke nou gen yon repantans lakay nou pandan ke nou poko mouri. Si kowonaviris la pa touye w, pa pete fyèl ou, se pa le moman pou ap diskite ak la parole de Dieu, pou ap fè gouto avèk la parole de Dieu, pou ap dispite menm avèk la parole de Dieu. E se le moman pou w repanti, menm jan Manase pral fè yon aksyon ekstraòdinè nan Bib la, mes frères et sœurs, pa rapò a istwa ke m te li pou ou. Manassé fit ce qui est mal aux yeux de l'Éternel. Manassé fit ce qui est mal aux yeux de l'Éternel. Bondye wè Manase ap aji mal. Defwa Bondye ap gade w k ap aji mal, l ap gade w k ap fè fo mouvman. E men Bondye ap gade w nan malpwoprete ke w ap aji, w ap fè. E Bondye ap swiv mouvman w, l ap swiv jès ou. L ap swiv si w ap retounen pou mande l padon, si w ap rekonèt peche ou devan l. L ap tann kilè w ap imilye w devan l, men w pa janm fè l. E men Manase te ekstrèmman entèlijan. La Bib di, men la Bib di, Bondye pa wè Manase kòm yon wa, youn nan wa ki te plis pi, yon wa ki te konn aji mal, konn fè anpil mal, tiye moun, bwè san inosan, tiye ti bebe, tiye adilt. Manase se yon moun, mes frères et sœurs, ke Bondye konpare l menm avèk ansèt li yo. Bondye di li fè pi mal. Il imita les abominations, les abominations des nations. E kòm les chrétiens de nos jours, hein, dèfwa nou ka wè, mes frères et sœurs, nou chrétiens de nos jours k ap kopye payen. Hein, dèfwa n ap kopye payen, dèfwa nou ap aji kòm des païens, nou imite les nations, la voie des nations. Nou antre pa kote nasyon an ap aji mal, e nou fè osi an sòt ke nou antre, e nou kopye sa nasyon ap bay, legliz kopye sa k ap pase deyò, e vye bagay nasyon ap pwojte nan imaj pitit ou yo, nan imaj adilt yo, nan imaj moun ki gen Bondye anndan yo, nòmalman ki ta sipoze yon modèl, ki ta sipoze des exemples. Men nou rann nou kont ke mes frères et sœurs kretyen yo kopye, yo kopye bokou abominasyon payen yo. E nan 2 Korentyen 6, vèsè 14, la Bible dit, ne vous mettez pas avec les infidèles dans un joug étranger. Qu'y a-t-il de commun entre la lumière et les ténèbres? Amen. Sa vle di ke Bondye separe limyè e tenèb, ke vou, nou konnen trè byen, mes frères et sœurs. E nan Esaïe 5, vèsè 20, la Bible dit, malheur à ceux qui appellent le mal bien et le bien mal, qui changent les ténèbres en lumière et la lumière en ténèbres, qui changent l'amertume en douceur et la douceur en amertume. Malheur a moun sa yo. E anpil fwa, anpil nou menm ki legliz, nou fè sa, nou kopye. Nou prefere kopye sou payen an, prefere sou stil monden an. E nou prefere kopye sou li pou nou antre, pou nou fè abominasyon k ap pase nan mond lan antre nan legliz. E mes frères et sœurs dans le Seigneur, Bondye gen yon gras pou ou lakay ou, men ou bezwen vrèman avèk kè pou fè yon bagay lakay ou, yon travay eksepsyonèl pou fè lakay ou. M pa konn ki dimansyon priyè ou pral fè, dimansyon jèn ou pral fè pou Bondye padone w, men m vle raple w ke Bondye gen padon lakay li pou ou, au nom de Jésus. Manassé, men sa Manassé te konn fè, Manassé, la Bible dit que Manassé, il rebâtit les autels que son père avait détruits. Hein? Pafwa nos parents, hein, nos parents konn edike nou yon fason, menm nos parents spirituels, defwa yo edike nou yon fason, yo ba nou metòd pou nou swiv, yo ba nou la parole de Dieu, yo ba nou kòman pou nou aji, kòman pou nou gade, kòman pou nou wè. Ebyen nou menm nou chwazi vwa pa nou, nou chwazi enstwi tèt nou kòm nou vle, nou chwazi imite payen, nou chwazi viv selon la convoitise de ce monde, nou chwazi fè swiv la voie des nations. Nou chwazi swiv les abominations des nations. Nou chwazi, mes frères et sœurs, met tèt nou nan sa Bondye pa chwazi pou nou, sa Bondye pa rele, nan sa Bondye pa rele nou. E m vle raple w ke gen espwa pou ou, men se si w konsyan de eta w. Gen espwa pou ou, m di w gen, se si w konsyan, kèlkeswa peche a, gen espwa pou ou, men se si w vrèman konsyan avèk kè, alelouya, de eta w, de dimansyon kote w te peche, gen peche w fè, defwa m pa konnen, gen moun ki peche, ki antre nan 2 fanm, nan 3 fanm, alelouya, ke Bondye beni w, Kelia, men frè se sè, gen moun ki antre nan 3 fanm, 4 fanm, gen moun ki antre nan yon peche, ou pa ta menm, li pa menm ka rakonte, ki pa ka rakonte, ak moun tèlman se sal. E gen menm pastè ki antre nan dimansyon peche sa yo, k al an Ayiti, k al pran fanm, k al Kanada, k al Ozetazini, k al pran fanm, k al an Frans, k ap kouche fanm agoch adwat. E nèg k ap pran ti fanm, grate men jèn ti fanm, ba yo ti kòb, pou yo kouche avè yo. Sa vle di gen dimansyon peche yon nèg fè, se peche sa yo pa ta menm ka di moun sa tèlman se wonte. E la parole de Dieu dit, apot Pòl pral raple mesye yo, li pral di, gen nèg legliz k ap peche, gen nèg legliz k ap antre nan peche, gen dimansyon peche nèg legliz ap fè, menm payen an, menm kay payen an ou pa jwenn li. E sa vle di ke nou raple w, mè frè e sè, kote l enpòtan, l ekstrèmman enpòtan, si w pa chanje fizi w, depole w, oh alelouya. Si w pa fè yon volte-face, yon volte-face, kounye a la, E si w tande pawòl sa, ou pa tounen fizi w. E Bondye pa nan avè w. E Bondye se yon Dye damou, yon Dye mizèrikòd, men se yon feu dévorant. Sa vle di ke Bondye vin raple w ke li lè, li tan pou tounen nan plas ou, e pou w jete tout peche sa yo, tout vye peche sa yo ki t ap kowonp ou, tout vye peche sa yo ki t ap detwi nanm ou, t ap detwi panse w, t ap fè w pa goute nan bon levanjil sa, ki t ap fè w pa goute, pa konn sa Bondye ap tann de ou, tout vye peche k ap fè w konprann ke ou pa sove, k ap fè w konprann ke ou nan eta, ou pa gen espwa pou ou ankò, pa gen sali pou ou ankò. M vle raple w ke, mè frè e sè, gen espwa nan Bondye. Gen espwa nan Bondye. Kounye a menm gen espwa nan Bondye. M raple w ke gen espwa, men mentnan sa pral depann de ou menm, de ki dimansyon ou pran Bondye, de kòman, de konsyans ou, de kòman ou pran Bondye, nan ki dimansyon, nan ki nivo ou mete Bondye pa w la. Bondye te sove w la lè w te malad la. Bondye lè w t ap soufri an. E lòske ou te gen pwoblèm ekonomik ki te panse avè w, lòske ou t ap soufri ann Ayiti, e lòske ou pa t gen rad pou mete, lòske ou t ap soufri nan eta w, gen dimansyon soufrans ou te genyen, ou te gen yon sèl ti pantalon, ou te gen yon sèl jip, ou konprann, men Bondye panse avè w, li vwayaje avè w. Bondye pa w la di, mentnan ou tonbe nan yon eta parèy konsa, men li ka padone w. Men si w gen konsyans. Alelouya. Bondye di, si w gen konsyans, il est fidèle, digne pou l ka padone w. Alò mentnan se a ou menm pou w pran konsyans devan Bondye. Alelouya. Pou w pran konsyans devan Bondye. Pou w pa kite okenn plezi nan mond sa. Pafwa nou kite plezi, nou pa swiv enstriksyon, edikasyon ke levanjil ba nou, edikasyon ke paran bay. Le paran ki kretyen yo, defwa yo byen edike timoun nan, men timoun nan chwazi la vwa dè mechan. Amèn. Li chwazi vwa ke kopen ap ba li. Li chwazi vwa ke payen ap ba li. Li chwazi vwa timoun lekòl k ap kowonp lespri l, avèk lespri demonyak osi k ap rale timoun yo nan men nou, k ap atire timoun yo, k ap detwi lespri timoun yo nan men nou, k ap detwi panse timoun yo, imaj timoun yo. Lespri malen ap detwi yo ba nou. Dyab anba lanmè, vye espri sa y ap kopye, timoun nan ap kopye l osi. Lespri ap reklame timoun yo lakay la ba ou. Ou konprann timoun yo ap la mal, lespri ap maltrete yo. E yo devan nou, nou pa imajine sa. Gen bagay nou bezwen rele anmrey pou Bondye fè gras. Nou bezwen rele anmrey, kriye a plen gozye pou Bondye fè gras. Nan ka pa w la, nan dosye pa w la, ou bezwen rele anmrey pou Bondye fè gras. Paske dyab la bezwen fini ak timoun yo nan men w. E ou pa menm rann kont. E ou pa menm rann tèt ou kont. Non, fò w poze kesyon. Sa k ap pase a, li pa nòmal. Li pa nòmal. Ou bezwen raple w ke w gen yon Bondye ki anwo nan syèl la, ki geri tout lè maladi, ki padone nos péchés, nos iniquités. O non de Jezi. Alelouya. Ou bezwen rele anmwey devan Bondye, devan twòn li, e pou pa kite okenn plezi nan mond sa. Amèn. Amèn. Pou nou pa kite okenn plezi nan mond sa vin pote nou ale, okenn plezi nan mond sa vin pran, retire gwosè Bondye sa nan men nou. Pou nou retire lajè Bondye sa nan men nou. Pou nou pa kite okenn plezi nan mond sa, nan timoun yo, nan adilt yo. E plezi lachè vin detwi nou. Amèn. Apa la Bible dit, amèn, n'aimez point le monde, ni les choses qui sont dans le monde. Si quelqu'un aime le monde, l'amour du Père n'est point en lui. Et nous devons faire attention, mes frères et sœurs. E Manase nou, Manase te fè anpil bagay mal. Bondye di, Manase se youn nan wa ki te fè pi move bagay aux yeux l. Li fè pi gwo tenten aux yeux l. Alò, li fè yon otèl a Baal. E gen defwa nou di nou pa fè otèl a Baal, men mè frè e sè, defwa nou renmen lajan twòp. Nou adore mamon, vye dye etranje, an fetan Norèl, dè fèt payen. Ou konprann, n ap fete defwa. M konnen moun Ozetazini yo, yo renmen sa anpil. Moun Kanada yo renmen sa anpil. Men fè atansyon paske Bondye gen yon bann fèt n ap fete, Bondye pa ladan l. Gen yon bann fèt n ap fete, vye espri n ap rale sou tèt nou, sou timoun nou, paske pa Bondye n ap fete. Se yon bann vye fèt payen n ap fete. Ou konprann? Sa vle di fò n fè atansyon pou n fè yon volte-face, pou n mande Bondye padon, pou n mande Bondye elimine kè nou, nos pensées. Elimine nos pensées. Amen. Alléluia. Comment le jeune homme rendra-t-il son sentier pur? En se dirigeant d'après sa parole. Sa vle di ke ou menm, ou bezwen dirije d'après la parole de Dieu. Alelouya, kèlkeswa nan dimansyon fèt ou konn fete, m pa konnen, men fè atansyon, fè an sòt ke Bondye pran plezi nan ou. Amèn. Pa fete vye fèt payen n ap fè. Pa antre nan vye bagay sa paske ou gen dwa pa drese otèl. Ou gen dwa pa drese otèl a Baal. Men vye dye sa yo, se dye etranje yo ye ki prezante, reprezante Baal. Alelouya. Men se pou sa m vle raple w, mè frè e sè, e si w te konn fè sa, pou w met jenou atè pou w mande Bondye padon. Pou w mande Bondye padone peche m yo, padone fot mwen yo. Padone sa m fè ki mal. E imilye w tankou yon nèg ki te entèlijan, tankou wa David te fè, ki te trè ekstrèmman entèlijan, ki imilye l devan Bondye, ki di Bondye, pardonne-moi, Seigneur, j'ai péché contre toi, j'ai fait ce qui est mal à tes yeux. Amèn. Men m konnen Seigneur Dieu m fè sa ki mal. E menm si w ap fè yon santans, m konnen w ap diy nan santans ou paske w pa janm bay manti. Sa vle di ke w te pale, lè Bondye avèti, lè Bondye di yon bagay, se jis pratike sa Bondye di. Pa antre nan sa moun ap jwe nan espri w. Pa antre lèske moun ap devye espri w, lòske moun ap atire w nan vye bagay, pa antre ladan l. Gade, gen moun ki bezwen mal pou ou, ki renmen mal pou ou. Gen moun ki ta renmen w fini mal, gen moun ki ta renmen ke w pase mal. Timoun ou pase mal. Gen moun ki ta renmen movèz bag, movèz choz pou ou, pou timoun ou. Nou pa pran nan pyèj sa. Pa antre nan pyèj sa, pa tonbe nan pyèj sa. Gade, pa tonbe sou joug etranje sa. Gade, atache w aux choses d'en haut, nan vye dye mòmon sa yo, kòm Manase t ap fè, drese dè zotèl. Pa fè sa, pa fè sa, pa drese dè zotèl nan biblo, nan vye bagay biblo ap met lakay ou, pa drese dè zotèl. Y ap detwi bagay sa yo, o non de Jezi de Nazarèt. Amèn. Amèn. Yo di Manase, il se prosterna devant les dieux. Hein, devant les dieux. Defwa ou ka di m ou pa desann devan les dieux étrangers. Men Manase te konn fè l. Defwa, anpil fwa nou fè l sibtilman. Nou pa desann fizikman, men espri nou desann. Ou konprann? Nou desann devan des dieux étrangers, des vieux dieux n ap mete lakay nou, vye espri n ap atire lakay nou nan konpòteman nou, e nan abiman nou, nan tout bagay sa yo, n ap atire vye bagay lakay nou, nan jès nou, nan moun n ap frekante defwa, nan blag n ap bay. Vye tenten, vye espri n ap atire, k ap fè nou pale mal, joure, fè kòlè. Se vye bagay sa k ap pouri panse timoun, k ap panse granmoun, panse adilt. E fò n fè anpil atansyon pou nou menm nou pa tonbe nan pyèj sa yo. E si n te tonbe deja nan pyèj sa yo, m di w gen espwa, alelouya. M vle raple w ke gen espwa nan Bondye. Gen espwa nan Bondye. E fò w fè anpil atansyon, mè frè e sè, pou w pa konnen lavi fini. Gen sali nan Bondye. Men fò w tounen, fò w tounen a tout kè w, a tout konsyans ou. Desann ou devan Bondye, gen espwa nan Bondye, e Bondye ap padone w. Yo di ke Manase, mè frè e sè, il bâtit des autels dans les maisons de l'Éternel. Il rentrait dans le temple de Dieu. Manase, il rentrait dans le temple même de Dieu. Alelouya. Kote ke gen kilt k ap bay, sakrifikatè k ap bay, Manase antre vin ofri des offrandes aux dieux étrangers. Il bâtit des autels aux dieux étrangers, hein, des idoles. Kote Manase, yon wa ki a été oint, hein, Bondye te oint Manase. Men Manase fè yon bann tenten nan aux yeux de Dieu. Manase tiye moun aux yeux de Dieu. Manase fè yon bann tenten devan Bondye. Li di pafwa nou kontan de pa fè de betiz deyò. Defwa nou di nou pa fè betiz deyò, men n ap fè betiz. Gade, nou pa fè defwa a legliz, defwa nou fè l deyò, e defwa osi nou fè l a legliz. Men deyò, yo ta wè nou, nou ta sezi. Ou konprann? Ebyen, frè e sè, fò nou fè vrèman atansyon. E gen moun ki di pafwa nou ne nous contentons pas de faire nos bêtises dehors, mais nous rentrons au sein de l'assemblée avec nos idoles. E defwa se sa, malerezman, mes frères et sœurs dans le Seigneur. E defwa gen moun ki antre menm a legliz avèk idòl yo, fo zidòl yo, fo dye etranje yo. E bagay ke Bondye pa pran plezi. Nou antre à l'intérieur de l'église avè l. Ou konprann? Avec ces choses que le Seigneur nous interdit de faire. Les femmes avec leurs faux cheveux, les hommes avec leurs gourmettes, les dieux d'entrer dans l'église, pantalon sur derrière, gade cheve trese, nèg la sou chè, mikwo nan men l ap preche, l ap fè si, l ap jwe mizik, mizisyen, l ap danse agoch adwat. Sa vle di ke, mes frères et sœurs, nou antre nan yon dimansyon kote wè Manase te antre nan tanp lan, l ap fè tenten, e nou wè kretyen de nos jours ap fè tenten osi. Sa vle di ke nou gen enterè pou nou fè atansyon, paske Bondye gen espwa, Bondye vin pote mesaj sa pou ou, pou l di w repanti w, repanti, repanti, paske Bondye gen espwa pou ou, li vle w sove, li vle w chanje, paske gen yon dènye jou k ap rive, l ap twò ta, e l ap twò ta pou ou, pa kite twò ta sa ba ou, pa kite twò ta sa ba ou, paske lòske ou antre nan tanp lan, ou antre nan legliz Bondye a, se pa yon kote pou w vin fè grimas, pou w ap fè tenten, menm si w wè pastè ap aplodi w, menm si w ap wè pwofèt ap aplodi w, menm si w ap wè mwen, gwo moun ap aplodi w, ap di beni swa Letènèl, men ou menm fò w gen konsyans pou w wè sa w ap fè a pa bon. Alelouya. Paske Manase kontante l, li menm ap antre nan tanp lan, ap ofri dè ofrann, ap fè dè zotèl. E anpil fwa nou fè otèl nan legliz Bondye a. Gen nèg menm ki pa otèl ankò yo fè, yo fè maji anndan legliz Bondye a, yo bati tanp lan pou dyab anndan legliz Bondye a, nan chè legliz la, anba chè legliz la, lè w ap antre nan pòt legliz la, gen simagri ki fèt, gen majigridi ki fèt, gen sinakwa k ap fèt anba legliz la. Lòske pastè a rive, dèfwa li rive pli bonè, li wè l fè sinakwa, dèfwa gen kò fason l rele lwa pou moun ka vini nan legliz la. Dèfwa nèg yo vin anndan legliz la menm fè maji gridi. Sa vle di ke mesye pastè k ap tande m la osi, nou tou raple w ke ou menm osi ou gen pou w repanti. E si w pa repanti, l ap twò ta pou ou, pa kite twò ta ba ou. Pa kite twò ta ba ou, mesye, pa antre nan, pa fè kòm Manase. Pa fè kòm Manase t ap fè grimas nan legliz. Se pa tout moun Bondye bay okazyon sa. Se pa tout moun Bondye fè gras sa. Pou gentan jwenn okazyon pou mande padon. Non, e pa tout moun. Gen moun ki pa jwenn favè sa imerite. E Manase te jwenn li, men ou menm pa panse ke w ap jwenn li. Men Bondye ka fè gras eksepsyonèl pou ou, men pa tout nou menm k ap jwenn li. E pou sa nou dwe fè atansyon pou nou pa tonbe nan pyèj dyab la, mes frères et sœurs. Amen, pou nou pa tonbe nan pyèj dyab la. E men sa yo di Manase konn fè, li di Manase, il fit passer son fils par le feu. Il fit passer son fils par le feu. Manase, yon wa Bondye te wen. Manase, Bondye di, m konstate ke Manase fè tèlman krim. Nan pè, nan papa Manase m pa jwenn tout aksyon sa yo. Tèlman Manase mechan, Manase kriminèl. Manase te mechan aux yeux de Dieu. Li fè krim aux yeux de Dieu. Amen. Alelouya. Ke Bondye beni w sèvitè. Amen. Jean Paul, ke Bondye beni w o non de Jezi. Sa vle di ke Manase rive nan yon dimansyon pa gen krim li pa fè. Li fè koule san inosan. Men sa yo di wi mes frères et sœurs. Li di, yo di ke Manase, il fit passer son fils par le feu. Alò, li boule timoun nan, sa vle di se te yon culte à la divination, divinité Moloch. Gen anpil moun ki ka konn Moloch la, nou te pale de li. Gen anpil moun ki konnen Moloch, se espri ki manje timoun, espri ki bwè san timoun. Gen anpil moun ki di, ah, nan tan lontan, se te Moloch. Nan tan lontan, Manase e Moloch, se dye sa, dye etranje sa te rele Moloch ki egziste ankò. Gen moun ki di li pa egziste. Nan Moloch la ankò. E gen moun ki di, men frè e sè, nan tan lontan, Moloch te konn ravaje, men kounye a pa gen Moloch ankò. Men kite m raple w, Moloch sa ki te konn ap pran san timoun, ap ravaje timoun, paske gen sakrifis ki te konn fèt avèk dye Moloch sa w tande a. E Manase te konn ofri timoun li, li boule timoun yo, ti gason yo, li boule yo nan dife pou l ofri yo a Moloch avèk movèzespri sa k ap bwè san timoun, k ap manje timoun, k ap manje timoun tou vivan. Ou pa konn wè dèfwa gen kèk lougawou k ap manje timoun ann Ayiti? Gen kèk fwa gen kèk dyab, e timoun li vle manje, e timoun li vle bwè san, e timoun l al reklame pou l manje. Gen kèk fwa ann Ayiti, ou pase ann Ayiti, ou wè deblozay k ap fèt ann Ayiti, paske dyab la, lougawou ap vole lannuit, l ap vole maten, l ap vole midi. Kisa l bezwen? L bezwen bwè timoun, lè timoun nan fèk ne, li bezwen manje timoun nan, li bezwen bwè timoun nan, kraze zo timoun nan. Alò se dye Molòk sa a, se espri Molòk sa a ki antre pou bwè san timoun. Anpil fwa timoun ou pèdi, ou pa menm konn kisa k fè l pèdi. Anpil fwa ou fè timoun nan, ou wè timoun nan gen 3 mwa ou wè l mouri. Dye Molòk la reklame l, paske ou menm li jwenn tou vid, li reklame l lakay ou. Dye Molòk sa manje timoun sa, ou pa menm rann kont. Gen moun nan tan lontan ki pèdi timoun, se yon lougawou ki te manje l, se yon dyab ki te manje l, se maji yo te fè dèyè l. Paske dye Molòk la depi wè gen timoun li pa jwe. Se pou sa ou bezwen priye pou pitit ou, priye pou timoun ou. Alelouya. E gen anpil moun mentnan ki di m pa nan Molòk. M pa nan Molòk, m pa adore dye Molòk ankò. E mwen pa, Molòk la pa egziste ankò. Wi, Molòk egziste. Mentnan nou li egziste isi an Frans, li egziste Ozetazini, li egziste Kanada, li egziste an Ayiti, Sendomeng, li egziste patou dan le mond. Men kounye a, men kijan l aji, men kijan dye Molòk la aji. Mentnan aujourd'hui Moloch est célébré par les avortements. Hein? Aujourd'hui, Moloch est célébré par les avortements. Kote ke nou wè moun ap jete timoun a goch a dwat, kote timoun ap tonbe a goch a dwat, lè w al kay medsen an, wè medsen an di w èske w vle jete timoun nan, èske w vle gade l lan. Alò se lespri Molòk, m vle w konprann byen, se lespri Molòk la ki antre nan tèt medsen an. Alò se la Bible raple nou que le monde entier gît sous la puissance du malin, le monde entier est sous la puissance du malin. Maintenant lorsque Dieu Moloch ap aji, Lòske Molòk ap aji, e san timoun, l ap bwè san timoun, nou wè l pase nan tèt medsen an, li di, èske w ap prêt, w ap jete timoun sa? Èske w vle jete timoun sa? Èske w vle brize timoun sa? Èske w pa vle timoun sa fèt? Èske w vle l fèt? E anpil fwa nou tonbe nan pyèj malen an, nou jete timoun, e la Bib di chak moun ki jete timoun, se yon krim ou komèt. Hein? Se yon krim ou komèt, mes frères et sœurs dans le Seigneur. E pou m raple w ke Bondye gen padon pou ou, men se si w kwè, se si w gen konsyans. Bondye ka padone w, men si w gen konsyans. Paske ou pa boule timoun ankò ou menm, men ou jete l, ou fè l yon fason pi klè, ou pa fè l tankou Manase konn ap fè l, men ou antre nan lopital, kounye a la timoun nan ansent, jèn timoun nan gen 15 an l ansent, li antre l al nan lopital la, yo jete timoun nan, yo retire timoun nan pou li, yo di se yon ti boul san, e yo di se yon ti boul san, se pa grav, depi m kraze ti boul san, timoun nan se pa grav, e li tonbe, se pa grav, moun adilt, moun marye ap jete timoun. Ou gen 4 timoun lakay ou deja, ou di ou pa bezwen ankò, w ap jete timoun, w ap antre nan lopital, w ap jete timoun, e kite m raple w ke se dye Molòk sa w ap bay san vrè, dye Molòk la reklame san, paske san sa ou bay la se Molòk ki reklame l, se Molòk se te yon espri move ki ap brè san timoun, k ap brè san ti bebe depi nan vant. E ou menm ou pa rann tèt ou kont, w ap jete timoun, ou kite blan ap pale nan tèt ou, sa k ap jete timoun an Ayiti osi k ap pran medikaman pou bay jete timoun, e m raple w ke menm si w tande yo di w se yon ti boul san, sa se blan ki di se yon ti boul san, men lè w jete timoun nan se yon timoun ou jete, gen moun ki di se lè timoun nan ne, e timoun nan fèt, non m raple w ke labib lan pa di sa li menm, Bondye pa w la pa di sa, pa jete timoun, pa retire timoun, ou pa konn kreye timoun, ou pa konn fè timoun, si yo te jete w ou pa t ap la. Men anpil fwa nou fè krim devan Bondye epi n ap pran pòz inosan, nou pa fè anyen, se pou n rele anmwey pou n mande Bondye padon. Paske gen krim ou fè, e sa fè w ke defwa ou pa janm ka delivre, paske gen krim ou komèt devan Bondye, ou pa janm desann ou devan Bondye, ou pa janm imilye w devan Bondye, pou Bondye padone w, pou Bondye fè gras pou ou, ou pa janm pran ti konsyans. Ou ap mache tankou je w chèch, dlo pa janm koule nan je w, ou pa janm regrèt anyen. Ou konprann? Ou pa janm regrèt anyen nan krim ou komèt, nan krim ou fè. Sa vle di ke w ap tann ankò benediksyon, w ap tann ankò delivrans. Se pa konsa Bondye ap delivre w. Men se lè w gen konsyans. Alelouya. Se lè w gen konsyans Bondye ap pase lakay ou. Paske w fè twòp krim, madan marye k ap jete timoun. Mouche mare k ap pouse madanm yo jete timoun. Gade, e pa boul san l ye, tande frè. E gade, e pa boul san l ye, tande. E la Bible dit que de la conception. La conception, de la conception, timoun nan, sa vle di conçu, lèske spèm nan antre, timoun nan kòmanse mare, la Bib rekonèt li. Sa vle di ke lòske w detwi yon timoun ou di se yon ti boul, se yon krim ou fè, se yon mechanste ou fè. E m vin raple w ke w fè anpil mal deja. Gen anpil moun k ap gade m la k fè mechanste deja, ki jete timoun agoch adwat, ki jete timoun adwat, gade, gen moun valè timoun li jete. Ou pa ta menm ka konte. Gen moun ki pa ka fè timoun ankò pou paske l jete twòp timoun. E Molòk w ap bay san bwè. W ap bay Molòk bwè san. Ou pa menm rann tèt ou kont. Valè san ou bay Molòk bwè. Espri move sa k ap plede ra pouse w jete timoun. Madan marye, espri Molòk sa k ap pouse w jete timoun. Mouche marye k ap pouse madanm ou al jete timoun. W ap pouse madanm ou al fè krim sa. Mechan w ye. Bondye di se kriminèl ou ye. E ou bezwen rele anmwey pou mande Bondye padon. Menm si w te gen 10 timoun, Bondye di se mwen k bay timoun. Croissez, multipliez, remplissez la terre. E Bondye ki la di, se Dieu qui l'a dit. Mentnan ou bezwen konnen èske w ap swiv Bondye oubyen w ap swiv Molòk? Èske w ap swiv Bondye oubyen w ap swiv espri move sa? Molòk k ap chwazi pran timoun nan men w, k ap chwazi detwi timoun nan men w. Voilà ce que Dieu dit. Bondye moun k ap di, oh, moun k ap di, depi timoun nan poko fèt, li poko timoun. Men sa Bondye di. Bondye di, quand je n'étais qu'une masse informe. Sa se David, le roi David k ap pale nan Sòm 139. Quand je n'étais qu'une masse informe, tes yeux me voyaient, et sur ton livre étaient tout inscrits les jours, alléluia, qui m'étaient destinés, avant qu'aucun d'eux n'existât. Alléluia. Tout moun k ap jete timoun agoch adwat yo. Bondye di avan ke timoun nan te fòme anndan vant manman l, avan ke li te soti anndan sen papa l, anndan ren papa l, avan ke timoun nan soti, avan ke likid sa soti anndan papa, Bondye te konnen. Bondye gentan chwazi timoun nan, li gentan konn kiyès. Epi anpil fwa menm ou jete l. E anpil fwa ou pa ka fè timoun ankò. Paske Bondye de l t ap ba ou jete toulè de. Bondye twa l t ap ba ou jete toulè twa. Dèfwa ou soufri, kounye a w ap rele anmwey pou Bondye ba w pitit agoch adwat. E Bondye di non ou fè twop krim. E pou Bondye repanti, pou Bondye fè yon gras fò w repanti. Alelouya, ou bezwen repanti pou Bondye fè yon gras pou ou. Alelouya, Bondye ap fè yon bagay pou ou, men ou bezwen jete w o pye di mèt avèk kè pou mande Bondye padon. Gade fò w fè sa kòm salmis David. Si w dwe jene 3 fwa, jene 4 fwa, jene 5 fwa, jene 6 fwa, m pa konnen valè fwa w ka jene, valè tan w ka pran pou lapriyè, men gen bagay fò w jene. Gen bagay ki mande jèn, ki mande lapriyè, ki mande plis de konsekrasyon. Gen bagay ou pa ka fè nan, gen priyè ki pa priyè tèt chat Bondye pa pre w. Priyè tèt chat Bondye pa bezwen yo. Priyè tèt chat Bondye pa bezwen yo. Bondye bezwen òm ki konsakre, òm ki ap lapriyè pou de vrè, òm ki ap chache Bondye pou de vrè, fanm k ap chèche Bondye pou de vrè. Alelouya. Gen krim ou komèt, fò chèche Bondye pou de vrè pou repanti, pou ka repanti, pou ka Bondye ka chanje sitiyasyon pou ou. Gen sitiyasyon w ap mande Bondye, w ap rele depi anmwe, w ap rele anmwey, w ap rele anwo, w ap rele anba, anyen pa ka mache. Poukisa l pa ka mache? Paske ou menm konsyans ou pa klè devan Bondye. Paske ou konprann, defwa ou gen kèk bagay ou fè, fò ta onèt pou di Bondye, la m fè mal. Fò ta onèt tankou David pou di la m fè mal. Senyè m jete twòp timoun. M peche contre toi. M jete, m retire twòp timoun nan vant mwen. M pa ka fè sa ankò. M pa ka, m pa diy de ou menm. Defwa je nou chèch. Lè nou fin jete tout timoun sa, epi je nou chèch, pi gwo benediksyon Letènèl la e nou fè l. Pi gwo kout alelouya e nou bay li. Fò nou gen konsyans, sinon Bondye p ap padone nou non. E fò nou pa jwe ak Bondye, Bondye p ap padone w si w eta sa w ye. Fò w pa fè sa. Se pa ou menm, kèlkeswa peyi ou ye a, pa fè sa. Si e nan eta sa ou ye, Bondye p ap padone w. Bondye gen konpasyon pou moun ki konsyan. Moun ki konsyan. Paske Bondye di l ap padone moun ki respekte l. Moun ki konsyan, moun ki gen mizè, moun ki rekonèt peche l. E pou sa l di David, m twouve nan David un homme selon mon cœur. Bondye ka di sa pou ou. Li ka di sou ou, m twouve yon fanm selon mon cœur. Yon fanm ki peche, men ki rekonèt peche l e ki pa retounen nan menm peche a. Ki pa retounen ladan l ankò, ki pa pratike peche. Bondye ka padone w. Men fò w gen konsyans. Paske w fè twòp krim, ou fè twòp mal, ou manti twòp, ou vòlè twòp. Gade, ou di twòp bagay ak bouch ou ou pa dwe di. Ou fè twòp kòlè. Ou egoyis twòp. Ou jalou twòp. Ou ògeye twòp. Gen twòp bagay, move bagay ou fè. Bondye ap padone w, men l bezwen w repanti totalman. E l ap fè yon gras eksepsyonèl pou ou. E m di w an verite l ap fè l. Men se si w kwè. Se si w repanti totalman. Alelouya. Amèn, mè frè e sè, men dye Molòk sa, ke le wa Manase, te konn ap ofri sakrifis, konn ap ofri a divinite yo, a dye Molòk sa, li konn ap ofri timoun, timoun sa, dye sa te renmen bwè san timoun. Gen kèk espri an Ayiti ki renmen bwè san timoun. Espri Lafrans, espri Kanada, ki renmen bwè san timoun. Ou konprann? Li antre, li antre kay la, li antre lakay ou, li pouse w pou al jete timoun nan. Li renmen sa. Li renmen sa. Hein? La Bib di, fò nou veye pou nou pa tonbe nan pyèj ènmi an. Paske nan Jeremi premye, le vèsè 5, n a gade, Jeremi premye, vèsè 5, la Bib di, avan menm, avan menm, avan menm ke Jeremi te ne, Jezi, Bondye di m te konnen, m te gentan chwazi w, m te gentan òdone w, m te gentan konnen w. Sa vle di ke se pou moun ki di, se yon timoun, se yon ti boul san. Yo pa timoun nan poko fèt, li poko fòme, se yon ti boul san li ye m ka jete l. Kiyès ki ba w pitit la? Ou konn fè timoun? Hein? Bondye mete yon pitit anndan vant ou, ou jete l, w al lopital ou fè doktè kriminèl kraze l anndan vant ou. W ap tiye moun konsa, w ap fè krim konsa epi w ap vin di m ou pa malfetè, ou pa mechan, mètriyè. Hein? Ou pa mechan, ou pa janm fè mal. E mechan w ye. Alò, m konseye w mande Bondye padon. Vrèman, m egzòte w, m konseye w mande Bondye padon. M pa konn nan dimansyon krim ou an, men mande Bondye padon. Gen moun ki tiye moun ak zam, gen moun ki tiye moun ak flèch, gen moun se a lang yo tiye l. E gen moun yo menm se sakrifis yo fè. Gen moun ki konnen byen ke Molòk renmen bwè san, men l chwazi kanmenm. E gen moun ki jwenn konsèy legliz, kote pastè ap ankouraje yo tiye timoun, kote moun legliz, zanmi legliz. Kote ke moun ki gen esperyans nan legliz, dam misyonè, òm misyonè, òm ki ta sipoze bay bon konsèy, ap konseye yo pou yo jete timoun. Wi ke nou menm fò n veye, priye. Paske Satan le dyab, le mond antye ji sou la pwisans du malin. E si se sou ou l tonbe, e ou k ap tonbe nan pyèj la. E wè menm si yon moun ta konseye w fè yon bagay konsa, pa fè l. Paske lè w nan sèkèy la, se ou menm sèlman k ap konnen. Lè w nan sèkèy la, pa gen pastè k ap la avè w. Lè w nan sèkèy la, pa gen madam misyonè, pa gen zanmi k ap la avè w. Tout moun ki ap ba w konsèy, yo p ap la avè w. Sa vle di se ou ki pou fè atansyon. Wè Manase te konn rantre men kote l pa t dwe rantre. Bondye pa t janm te pran plezi nan sa. Nan bagay aksyon Manase te konn ap fè, Bondye te konn di, Manase sa l pa konprann, Manase tèlman fè mal. Manase tèlman aji mal, li fè pi rèd ke papa l. Li fè pi rèd ke papa l. Alelouya. Lapè Bondye avè w. E lèzòm, li fè pi rèd ke, li fè pi rèd ke ansyen yo, ke ansèt li yo. Manase te konn aji trè mal, li fè pi rèd ke ansyen yo. Se wa Bondye te twouve pi. Ki te twouve pi. Sa vle di ke pa tonbe nan aksyon sa yo. Menm si mal ou fè a, ou wè l, ou ta sanble wè l pa, li pa kab jwenn padon. Men m di w, m raple w ke Bondye gen padon lakay li. Alelouya. Amèn. Glwa a Jezi. Amèn, amèn. Amèn. Ke Bondye anvayi w, ke Bondye beni w, ke Bondye anvayi w. Amèn. E la Bible dit, mes frères et sœurs dans le Seigneur, amèn, Manassé, la Bible dit, il observait les nuages, les serpents et les esprits qui présidaient, qui prédisaient l'avenir. Manassé te konn fè aksyon sa yo. Te konn konsilte des démons, devins, konsilte des esprits. Manassé te konn konsilte des esprits, des esprits mauvais. Lèske l bezwen konn yon bagay, sa k ap pase demen, si Dieu le veut, l ale, li pa mande Bondye, l al konsilte espri sa yo. E de nos jours, nou wè moun yo konsilte owoskòp yo anpil. E moun ki Ozetazini yo, Kanada yo. M vle raple w ke pa fè sa. Pa fè sa, pa fè aksyon sa, pa aksyon malonèt sa yo. Pa fè sa, pa fè sa, pa aji mal konsa. Kote ke Manase te konn ap fè aksyon sa, konsilte des devins, espri move, espri mechan. Pou konn kisa k ap pral pase demen. Gen anpil fwa, anpil fwa nou menm n ap leve nou pral travay. Nou ap konsilte owoskòp. N ap konsilte kòman jounen ap pase, kòman demen si Dye ve ap ye pou ou. Anpil fwa se sa kretyen, oh, kretyen legliz li. E Bondye deteste bagay sa yo, se sa Manase te konn fè. Il observait les nuages et les serpents et les esprits qui présidaient, qui prédisaient l'avenir. Amen. Alors, combien sont ceux qui sont déjà consultés un magicien? Gen moun legliz k ap konsilte majisyen, k ap konsilte majisyen, voye wè pou yo an Ayiti, voye gade pou yo an Ayiti. Ane an pral rive, voye gade pou yo, voye wè pou yo an Ayiti. Pou wè kòman lavni ap ye, kòman ane nouvèl la ap ye. Gen anpil fwa kòman timoun yo ap ye, konsilte dyab rasyal an Ayiti. Gade pandan ke ou legliz, wi, pandan ke ou chita legliz, men w ap voye konsilte pou ou, w ap voye gade pou ou. Men kisa w ap voye gade frè m? Kisa w ap voye gade sè m? Kisa w ap voye wè a? Kisa l ye la? E Bondye ki mèt lavi. E Bondye ki mèt, alelouya. Se Bondye ki mèt lavi. W ap voye wè, w ap voye wè kwa? Kisa w ap voye al gade? Hein? W ap voye wè, w ap voye manje bay, w ap voye kòb. W ap voye kòb ale pou yo gade pou ou. Pou yo wè, pou gade, gen moun ki ap voye gade. Pa fè sa. Moun k ap konsilte owoskòp yo pa fè sa. Bondye deteste sa. Menm nan Detewonòm, Levitik, l ap pale de sa ankò. Li deteste sa, moun k ap konsilte deven. Ap voye wè ougan, voye wè marabou nan lòt peyi, k ap achte dlo nan boutèy pou fè maji, k ap achte bagay, m tande Ozetazini menm gen yon bann tenten bagay konsa. Moun k ap vann ti galon dlo, e predikatè osi k ap vann ti galon dlo, e k ap vann ti bagay, m tande, pou bay moun, etsetera. Men Bondye, Bondye pa bezwen pou bagay sa yo, frè pa m. Zanmi pa m, Bondye pa bezwen bagay sa yo. E ou pa bezwen al konsilte deven, k ap fè moun ap fè w fè maji kriti. Bondye la di si kè w pwòp devan l, si kè w gen konsyans, si w diy, si w lage w jete w, si w dwat devan l, li di li diy pou l padone w. Il est digne. Se pou sa l di, reviens, reviens, reviens à moi, mes enfants, reviens. Se pou sa Bondye ensiste pou l di, reviens à moi. Ou mèt, ou wè fado a te mèt lou pou ou nan dimansyon ou pa t ka sipòte l. Bondye di, reviens. Il a dit, c'est pourquoi dis à la maison d'Israël, ainsi parle le Seigneur Éternel, revenez et détournez-vous de vos idoles, détournez les regards de toutes les abominations, rejetez loin de vous toutes les transgressions par lesquelles vous avez péché. Faites-vous un cœur nouveau et un esprit nouveau. Pourquoi mourriez-vous, maison d'Israël? Pourquoi mourriez-vous, les serviteurs, les servantes de Dieu, dans vos états? Poukwa w chwazi mouri nan tenten w ye a? Nan malpwoprete w ye a? Poukisa w chwazi mouri ladan l? Poukisa w chwazi fini vi w ladan l? Poukisa Letènèl fè yon apèl, li di w reviens. Menm si w te gen dèzane nan legliz, men gen peche w fè, ou konn ki peche w fè. Ou konn ki dimansyon peche w fè. Gen ou pa janm di moun. Men akoz de peche sa, Bondye pa janm vle delivre w. Paske w kache peche w la. Ou kache l, ou pa vle konfese peche a. E Bondye di, toutotan w pa konfese peche sa, li p ap delivre w. E ou menm ou prefere kache peche a. Alelouya. Jean Paul, Bondye beni w, ou prefere kache peche a. Ebyen, pliske w kache, Bondye di, anben, pliske peche sa la toujou, m p ap kapab delivre w. Men ou menm ou pa rekonèt, kòman w t ap fè konnen tout mesaj David ki te nan Sòm 51? Kòman David ap di, J'ai péché contre toi, Seigneur? Kòman w t ap fè konnen si David pa t konfese peche l? Si David pa t kite l, pa t ekri Sòm sa a, ou pa t ap konnen si David te peche. Sa vle di ke Bondye atann ke w konfese peche w. Bondye atann ke w konfese peche a pou l ka delivre w. Sinon ou pa t ap konnen. Ou pa t ap konnen si David te peche. Kote w t ap konnen? Hein? Bondye, non sèlman David t ap mouri, li pa t ap repanti. Men David, li pa t kenbe peche a anndan kè l. Li di, J'ai péché contre toi, Seigneur. J'ai fait ce qui est mal à tes yeux. Oh! Men mes frères et sœurs, David pa di je, nous avons péché. David di j'ai péché. Moi, pronom personnel. J'ai péché. Mwen peche. An kreyòl, mwen peche. Hein? Mwen peche. David pa di il a péché. Il a pas dit tu as péché. Il a pas dit nous avions péché. Vous aviez péché. Se pa sa qu'il a dit, mes frères et sœurs. David di, j'ai péché contre toi, Seigneur. Sa vle di anpil fwa nou pa rekonèt, nou lonje men sou frè a, nou di frè a, il a péché. Nou di la sœur a péché. Men toi, mon frère, moi, nous, alléluia. Nou pa rann tèt nou konsyans, nou pa pran konsyans ke nous avions péché. J'ai péché, mwen peche. E se Bondye ap tann yon konfesyon lakay ou pou Bondye delivre w. Pou Bondye fè yon gras eksepsyonèl avè w. Ou bloke benediksyon w, ou bloke gras ou. Ou bloke byenfè Bondye pou ou, pou timoun yo. Anpil fwa timoun ap soufri nan kay la. Fwaye ap soufri, fanmi ap soufri. Fanmi an pa ka mache byen. Fanmi an pa ka mache byen. Poukwa yo pa ka mache byen? Paske peche w la kache l. Ou kache peche w la. Ou kache l epi w di moun pa konnen. Piske moun pa konnen, se pa grav. Ebyen Bondye li konnen. E Bondye di toutotan ou pa denonse peche sa, ou pa demaske l, ou pa retire vye jouk sa anndan w, ou pa mache sou li, ou pa brize peche sa, Bondye di m pap kapab delivre w. E m konseye w, ou menm frè m, ou menm sè m nan k ap tande m la, kèlkeswa dimansyon peche w la, menm si w wè peche w la ta sal anpil, menm si w wè peche w la ta gon dimansyon m pa konnen, menm si w wè m pa ta konnen, moun pa konnen, papa w pa konnen, mari w pa konnen, manman w pa konnen, alelouya, menm si pitit ou pa konnen, men m di w m vin konseye w kounye a la, konfese peche w la bay Bondye o non de Jezi. Konfese peche w la, konfese l la, epi jene, jene, priye, alelouya. Bondye gen benediksyon pou ou, li gen gras pou ou, li gen sali pou ou, men peche w la bloke. Alelouya. Benediksyon w. Oh Bondye. Alelouya. Peche w la bloke l. Peche w la bloke l. Amèn, amèn. Amèn. Ke Bondye fè gras lakay ou. Mande Bondye pitye. Mande pitye pou dosye w la. Bondye pitye. Alelouya. Mande Bondye pitye. Alelouya. Pou Bondye pèmèt ou gen konsyans de eta w. Pi fwa n ap kache eta nou. N ap montre moun nou bon. N ap fèt kòm lè farizyen. Eksteryè pwòp. Eksteryè bon. Men poutan alenteryè, se yon pwazon. Alenteryè, se yon boul jalouzi ki alenteryè. Nou jalou. Nou jalou, nou pa bon. Oh, nou mechan anndan kè nou, nou kriminèl anndan kè nou. Nou rayi moun. E Bondye deteste moun ki rayi moun. Dieu dit, il a horreur des gens malhonnêtes, des gens ki pa onèt, des gens ki enjis, des gens ki pa dwat, e des gens ki gen lang mentez, ki ap pratike le mensonge. Bondye gen orè pou moun bagay sa yo. Men nou menm nou rete anndan peche a, nan peche a, anndan peche a nou pa vle pouse. Gade, gade fò n pran dimansyon nan levanjil. Gade, gade kote n rive, fò n pran yon lòt otorite sou, alelouya. Fò n pran otorite sou peche sa. Fò n metrize peche sa. La Bible dit le péché se couche devant ta porte, mais domine le péché, car il t'a donné la capacité de dominer ce péché. Tu peux le dominer. Alléluia. Par la puissance de Dieu, tu peux dominer ce péché. Tu peux dominer ce péché. Ce péché qui t'empêche d'avancer. Peche sa k ap brize, alelouya, k ap antre nan fwaye w, k ap mete w tèt anba, fwaye w tèt anba, k ap mete fanmi w tèt anba, l ap mete timoun yo tèt anba, ou pa gen kontwòl timoun yo nan kay la ankò. Men Bondye ap tann ou denonse peche sa, l ap tann ke Satan pa gen anpriz sou ou, l ap tann Satan pa gen anpriz sou peche sa. Bondye vle ke w domine peche sa, men w kapab domine l, puisqu'il t'a donné la puissance de le faire. Alelouya, sezi pwisans sa. Alelouya, sezi pwisans sa. Bondye, pou Bondye, alelouya, ke Bondye ede w domine peche sa. Ke Bondye ede w domine peche sa. Sezi, sezi, sezi. Sezi, alelouya. Il est fidèle, il est digne. Il est fidèle, il est digne pour te pardonner. Alelouya. Amèn, amèn. Konfese peche w la bay Bondye. Konfese, konfese. Konfese o non de Jezi. Konfese o non de Jezi, konfese. Amèn, amèn, amèn. Amèn, amèn. Konfese, alelouya. Konfese o non de Jezi. E pa bay plas pou peche antre lakay ou. Pa bay plas pou peche vin domine lakay ou. Gade pa fè. Gade Manase fè yon aksyon ekstraòdinè. Gade, gade, Manase fè yon aksyon ekstraòdinè. Men malgre Manase te konn ap obsève les esprits, des méchants, les esprits dans l'air. Men Manase, Manase, gade, gade, anpil fwa nou fè sa osi. Nou ap adore vye dyab an kachèt. N ap adore vye espri an kachèt. Gade, nou bezwen pran otorite o non de Jezi. Tout dimansyon peche te gentan antre lakay ou. Tout dimansyon de peche te antre nan lespri w. Ki t ap dewon, alelouya. Ki t ap defèt panse w. Ki t ap mete panse w, detounen panse w, detounen espri w, detounen chè w, detounen kò w. Pran otorite o non de Jezi de alelouya. Pran otorite o non de Jezi pou brize tout espri sa yo. Tout espri malen sa yo. Tout espri malefik sa yo. Ki antre k ap detounen timoun yo nan kay la. K ap detounen, alelouya. Tout espri ou te konn konsilte, tout espri ou te konn konsilte owoskòp. Tou pran otorite ou di m p ap konsilte owoskòp ankò. M p ap konsilte devyen ankò. M p ap konsilte ougan ankò. M p ap konsilte dyab manman, dyab papa ankò. M p ap konsilte dyab fanmi ankò. Dyab rasyal ankò. O non de Jezi, m libere. O non de Jezi. Alò, m libere o non de Jezi. M di m libere o non de Jezi. Amèn, amèn. Deklare liberasyon o non de Jezi. Ke tout bagay sa yo brize o non de Jezi. Ke Bondye brize o non de Jezi. Alelouya. Ke Bondye brize, brize, brize. Brize, brize. Alelouya. Brize, brize. Tout espri malefik. Ke Bondye brize o non de Jezi. Brize peche. Alelouya. Ke Bondye, alelouya. Ke Bondye brize. Ke le Sentespri brize. Ke le Sentespri antre kay nou. Alelouya. Ke le Sentespri antre lakay nou. Ke le Sentespri brize tout lespri malefik. O non de Jezi. Tout espri malefik k ap konsève peche anndan w. K ap konsève peche anndan w. O non de Jezi. Alelouya. Ke Bondye peye dèt peche w. Wi, sèvitè, o non de Jezi. Alelouya. Manase, Manase te konn fè yon bann krim. Manase te konn fè yon bann krim malonèt devan Bondye. Manase te konn fè yon bann krim malonèt devan Bondye. Gade, gade Manase. Manase touye moun. Li touye san inosan. Li fè san inosan koule. Gen moun ki te konn fè krim. Manase touye moun. M pa, gade. Manase rive nan yon dimansyon. Manase rive nan yon dimansyon. Alelouya. M pa konn ki dimansyon li ankò. Tèlman Manase fè mal. Manase aji mal. Manase touye moun kòm je ne sais pas quoi. Menm Bondye rele anmwey. Bondye di gade yon nèg. Gad jan Manase touye moun. Gad jan Manase pete fyèl moun. Gad jan Manase touye ti bebe. Gade tout ti bebe ou te touye. Mande Bondye padon non. Mande Bondye padon. Gade, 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 gen dimansyon krim ou fè. Ou te poze mande Bondye padon non. Ou te poze mande Bondye padon. Ou sipoze mande Bondye padon pou dimansyon krim sa. Kòm Manase fè l. Gade, gade, Manase, Manase te entèlijan. Manase te entèlijan. Gade nan swit istwa, nan 2 Kwonik, nan 2 Kwonik chapitre 33, apati di vèsè 10, Labib esplike nan 2 Kwonik, mes frères et sœurs, la Bible dit, Letènèl nan 2 Kwonik, le verset 33, le chapitre 33, la Bible di, men sa Manase te fè. Li di, Letènèl parla à Manassé et à son cœur. Alléluia. L'Éternel parla à Manassé et à son peuple, et ils n'y firent point d'attention. Manase pa t janm te fè atansyon. La Bible dit, alors l'Éternel fit venir contre eux les chefs de l'armée du roi d'Assyrie qui saisirent Manassé et le mirent dans les fers. Alelouya. Yo anchene Manase. Poukwa? Paske Manase pa t konprann Bondye. Manase te konn ap aji mal. Li te konn ap tiye ti bebe. Li konn ap tiye moun. Fè sakrifis, konsilte deven, konsilte vye espri mechan, espri sèpan, espri koulèv, espri chat, espri anba dlo. Manase te konn ap konsilte espri lasirèn, espri demonyak, vye ogou, vye dyab rasyal. Manase li te konn ap konsilte, bati dè zotèl, biblo. E sa Manase te konn fè, antre nan tanp lan, fè dezòd nan tanp lan, nan tanp Bondye a, estati. E sa l konn ap fè. E Bondye di, Manase pa t fè atansyon. Alors l'Éternel fit venir contre eux, hein, les chefs du roi, de l'armée du roi d'Assyrie. Le roi, li lye Manase, li pran Manase. Alelouya. Alelouya. Li lye Manase. Men sa l fè. Ils le lièrent avec des chaînes d'airain. Manase, wa Manase. Bondye fè yo pran Manase, yo maltrete Manase. Yo maltrete l. Yo lye l. Defwa gen kèk fwa si w pa fè atansyon, gade wè si w pa repanti, Bondye ap lye w. Bondye ap anchene w. Bondye ap fè ènmi an lye w. L ap fè vwazen an lye w. L ap fè vwazinaj la lye w, lye w. Sa vle di mare, mare, mare w avèk kòd, anchene w. Defwa w p ap wè kòd la, men w ap wè espirityèlman w ap mare. W ap bloke espirityèlman. Paske w pa fè atansyon ak lapawòl de Dye. Ou pa konfese peche w. Ou pa dakò ke se Bondye ki mèt ou. Se lòd Bondye pou w fè. Ou prefere tande pastè k ap di w fè si, fè sa. Ou prefere tande vye pwofèt, bann pwofèt de nos jours, k ap di w fè si, fè sa. K ap di w abiye jan w vle, konpòte w jan w vle. Bondye, Bondye se yon Bondye ki bagay. Gade, pran plezi, gade. Bondye se kè sèlman l gade. Ou prefere konsilte Bondye sa. Bondye di yon jou k ap rive. Y ap lye w, y ap mare w. Paske w pa t janm te repanti. Ou pa t janm te koute. Alò moman an pwopis pou ou kounye a la. Pou w repanti. Alelouya. Pou w repanti. Men sa la Bible di, mes frères et sœurs. Toujou nan 2 Kronik chapitre 33. Li di, et le menèrent à Babylone lorsqu'il fut dans la détresse. Il implora l'Éternel, son Dieu. Et il s'humilia profondément devant le Dieu de ses pères. Il lui adressa ses prières, et l'Éternel se laissa fléchir, exauça ses supplications, et le ramena à Jérusalem dans son royaume. Et Manassé reconnut que l'Éternel est Dieu. Alléluia. Men vwala sa Manassé fè. Gade men aksyon Manassé. Mwen renmen Manassé, men aksyon l. Li di, après cela, il bâtit en dehors de la ville de David, à l'occident, vers Guilon, dans la vallée, un mur qui se prolongeait jusqu'à la porte des poissons. Alléluia. Et dont il entoura la colline. Et il l'éleva à une grande hauteur. Il mit aussi des chefs militaires dans toutes les villes fortes de Juda. Il fit disparaître de la maison de l'Éternel les dieux étrangers et l'idole. Alléluia. Et il renversa tous les autels qu'il avait bâtis sur la montagne de la maison de l'Éternel et à Jérusalem. Et il les jeta hors de la ville. Il rétablit l'autel de l'Éternel et y offrit des sacrifices d'action de grâce et de reconnaissance. Et il ordonna à Juda de servir l'Éternel, le Dieu d'Israël. Le peuple sacrifiait bien encore sur les hauts lieux, mais seulement à l'Éternel des armées. Voilà ce que Manassé a fait, mes frères et sœurs dans le Seigneur. Malgre l te konnen, li te konsyan, li te konn fè mal, li te konn aji mal, men Manase rive yon kote, li pran konsyans, kòm David te fè, li vin pran konsyans, li vin di, Senyè, mwen rekonèt ke se toi qui es le vrai Dieu, se toi qui es le maître, se Bondye ki konn padone a, e li imilye l devan Bondye. Voilà ce que la Bible dit. Mwen renmen sa, mwen renmen sa Bondye di. La Bible dit, mes frères et sœurs, puiske Manase koube devan Bondye, puiske Manase pwostène devan Bondye, puiske Manase mande padon, puiske Manase lèche kè l flechi devan Bondye, voilà ce que la Bible dit. Li di, il lui adressa ses prières Et l'Éternel se laissa fléchir. L'Éternel se laissant fléchir, exauça ses supplications. Alelouya. M vle w konprann yon bagay. Alelouya. M vle w konprann yon bagay kounye a la. M vle w konprann yon bagay ekstrèmman enpòtan. Nan Ezayi chapitre premye, le verset 18, la Bible dit, Venez et plaidons, dit l'Éternel, si vos péchés sont comme le cramoisi, très rouges, ils deviendront blancs comme la neige. S'ils sont rouges comme la pourpre, ils deviendront comme la laine. La Bible dit, purifiez-vous, purifie-moi avec l'hysope, je serai pur. Lave-moi, je serai plus blanc que la neige. Gade, m vle raple w yon bagay. Alelouya. Manase te entèlijan, ekstrèmman entèlijan. Manase te, w gade, malgre Manase te konn aji mal, malgre Manase fè anpil mal nan vi l, malgre Manase fè anpil zak malonèt nan vi l, men youn nan bagay ki make m, se ke Manase te ekstrèmman entèlijan. Manase te konprann ke lèske l nan moman pa bon an, nan moman de detrès la, nan moman de pwoblèm nan, li te konnen pou l te konsilte Bondye avèk tout kè l. Ale kounye a, ou menm k ap tande m, ou menm nan dimansyon w ye a, m pa konnen nan ki, nan pe enpòt dimansyon w ye a, gade mentnan m di w kite kè w flechi devan Bondye. Nan kèlkeswa, gade, m pa konn ki peche w te fè. La Bible di menm si peche w la te wouj kòm le kramwazi, menm si peche w la te wouj, lè yo di kramwazi, sa vle di se yon bagay ki ekstrèmman wouj. Se yon bagay ki wouj, wouj anpil, anpil. Nan menm moman sa a, m vle di w ke Bondye ka touche kò w la. Bondye, alelouya, Bondye vle anvayi, alelouya, Bondye vle anvayi kè w. Mentnan Bondye ap tann ou denonse peche w la. L ap tann ou derasine peche w la. L ap tann ou, ou konn ki peche w fè. Ou konnen l, mwen menm mwen pa konnen l. Mwen konnen l. Men fè tankou Manase. Manase te ekstrèmman entèlijan. La Bible di Manase entèlijan. E kisa Manase fè? Manase pa t fè de priyè tèt chat. Manase pa t fè de priyè tèt chat. La Bib esplike priyè Manase fè. Manase mande padon de tout mal li te konn fè, de tout mechanste li te konn fè devan twòn nan. Tout lè l antre nan tanp lan, li fè maji gridi. Tout lè w al legliz, w ap mete konpòte w mal. Tout lè w al legliz, w ap aji mal. Tout lè w al legliz, w ap pwononse de pwopo enjirye. Tout lè w ap legliz, w ap joure pastè. Tout lè w legliz, w ap joure lapawòl. Lè moun preche, ou non kont a lapawòl. Paske lè, alelouya, gen moun depi yo preche, li non kont a pawòl, li joure pawòl la. Lè w dirè si li te wè Bondye, li t ap joure Bondye. Li joure predikatè a, li pale l mal, li kritike l. Tout lè, Manase di, tout lè m te konn fè sa, m ap mande Bondye padon. Senyè, m mande w padon pou m pa janm fè sa ankò, pou m pa janm tonbe nan eta sa ankò. Epi Bondye di, li wè kè Manase k ap mande padon. Bondye bezwen wè kè w, frè m. Bondye bezwen wè kè w, sè m. Li bezwen gade anndan kè w. Li bezwen wè si w ap mande l padon pou de vrè. Èske se yon ti priyè moun ki ap dòmi, ki nan somèy w ap fè? Gade, li lè pou reveye. Gade, reveye w, reveye w, reveye w, reveye w, reveye w, reveye w. Gen delivrans ka Bondye. Men se pou sezi delivrans la. Delivrans la p ap vin konsa. Alelouya. Reveye w, reveye w. Gen bon bagay ka Bondye. Men e pa konsa, e pa jan w konprann li an. E pa jan w konprann li an l ap antre. Non, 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 non. Jan w pran Bondye a, e pa konsa Bondye. Ey, Bondye ap trennen w nan lòt bagay nan men w. Ey, ey, Bondye ap trennen w nan lòt dimansyon. L ap trennen w nan lòt dimansyon, nan lòt etap. Nan lòt etap. Alelouya. Alelouya. Kite jenou w flechi devan Manase. Ey, devan Bondye. E Manase kite jenou l flechi devan Bondye. Ou menm osi, ou menm osi, gade, kite jenou w flechi. Flechi jenou w, flechi kè w devan Bondye. Devan Bondye, Bondye ap trennen w nan lòt dimansyon, nan lòt etap. Gade, brize peche sa. Etap peche sa w te fè a. Gade, gade. La Bible dit, rejte, rejte. Amen, amen, amen. La Bible dit, lorsque je dis au méchant, tu mourras pas. Amen, amen. Tu mourras. S'il revient de son péché et pratique la droiture et la justice, il vivra et il ne mourra pas. La Bible dit ça. Il vivra et il ne mourra pas. Sa vle di ke ou menm osi sè m, ou menm osi frè m, ou Bondye di, tu vivras, tu ne mourras pas si tu confesses tes péchés. Alléluia. Si tu confesses tes péchés, si tu t'adonnes à Dieu. Alléluia. Gade, gade, gen bagay Bondye pral fè pou ou. Gen bon bagay Bondye ap fè pou ou. Men Bondye bezwen w konfese w. Konfese w. Alelouya. Konfese w totalman. Pa priye tèt chat. Bondye pa bezwen ti priyè sa yo. Gen priyè w fè, e priyè 2 segonn, e priyè 5 minit, e priyè 10 segonn. Men gen priyè w fè, gen bagay ki mande 2 jou jèn. Gen bagay ki mande 3 jou jèn. Gen bagay ki mande pou konsekrasyon. Gen bagay ki mande pou pa nan konkòday. Gen bagay pou mande lòt dimansyon. Alelouya. Gen bagay ki mande lòt etap nan levanjil la. E Bondye ap tann ou. Alelouya. Bondye ap tann yon lòt bagay nan men w. Yon lòt fason de priye. Pifò ou priye mal. Alelouya. Ou aji mal. Ou priye mal. Ou priye mal. Ou pa konn priye. Ou mande mal. Ou pa konn mande. Dèfwa nou mande, nou mande mal. Paske anndan kè nou pa pwòp. Dèfwa kè w plen jalouzi ladan l. Dèfwa kè w plen ipokrizi ladan l. Men kòman w konprann ke Bondye pral egzose yon kè ki plen ipokrizi ladan l? Kòman w konprann ke Bondye pral egzose yon kè ki plen malpwoprete ladan l? Kòman w konprann Bondye pral egzose yon nonm ki plen enjistis ladan l? Li gen enjistis, li pa jis, li pa dwat, li fè enjistis menm a pwòp madanm li, li fè enjistis menm a pwòp mari l. Kòman w konprann Bondye pral egzose yon nonm konsa? Mwen frè e sè, gade m pa konn ki eta peche w. Gen moun ki tonbe nan de fanm, gen moun ki tonbe nan twa fanm, gen moun ki tonbe nan kat fanm, gen moun se osi se nan madivin l ale, gen moun se nan omoseksyèl l ale. Ou konprann? Gen moun ki twouve nan omoseksyalite. M M di w, gade, Bondye vle w. Bondye vle chanje kò w. Bondye vle chanje dimansyon. Bondye vle chanje w. Gade. Bondye di w, reviens, reviens, viens à moi, vous tous qui êtes chargés, vous tous qui êtes chargés, fatigués, je vous donnerai du repos. Bondye gen repo lakay ou. Tande, Bondye ap chanje vi w. Ou p ap janm tonbe nan tenten sa. Lespri move p ap gen anpriz sou ou. Lespri move, lespri mechan p ap gen okazyon pou ou. Se Lesentespri k ap posede w a se moman. Gade, gade, ou bezwen posede pa Lespri de Dye. Ou bezwen posede pa Lespri diven. O non de Jezi de Nazarèt. Alelouya, ke Bondye, alelouya. Ke Bondye, amèn, ke Bondye rantre lakay ou o non de Jezi. Ke Bondye fè gras nan kè w. Gade, pou Manase, jan Manase te gen konsyans lan. Manase repanti, Manase repanti, Manase chanje fizi l depol la. Manase chanje, li fè yon vòltefas. Ou menm osi, Bondye ap fè yon vòltefas. Bondye ap tann ou yon dimansyon ladan l. Bondye ap tann ou denonse peche sa ke w kache konsa. Peche w fè depi dèzane, ou pa janm denonse l. Gade, w ap pran lasentsèn maten, midi, swa. Ou pa janm denonse peche a. Bondye di, m bezwen padone w, wi. Men di, gade, m bezwen padone w, men m bezwen yon lòt etap. M bezwen, gade, men sa Bondye di, j'effacerai, j'efface tes transgressions communes comme un nuage et tes péchés comme une nuée. Reviens à moi, car je t'ai racheté. Amen. Et il t'avait racheté à un grand prix. Amen. Pri Bondye rachte w la, pa gen pri pou ka ki ka peye l. Alelouya. Pa gen òm ki ka peye sa. Sa vle di ke Bondye ap tann yon bon bagay nan men w. Men sa l ap tann nan, alelouya, ou kache l. Sa Bondye ap tann nan pou l delivre w la, ou kache l. Gade, delivrans la nan men w. Men ou kache l. E ou k bloke delivrans ou. E ou k bloke delivrans ou. Gade, gade, Bondye vle fè yon bagay pou ou, men ou bloke sa. Ou bloke sa. Gade, Bondye ap tann ou nan yon lòt dimansyon, ou bloke sa. Gon fason Bondye vle beni pitit ou. Li vle beni finans ou. Li vle beni w, li vle rezoud pwoblèm ou. Men ou bloke afè w. Ou bloke afè w. Wi. Qui pourra nous séparer de l'amour de Dieu manifesté en Jésus-Christ? Alelouya. Sa vle di ke defwa nou bloke afè nou. Donk Bondye ap tann nou nan lòt dimansyon, lòt etap. Bondye ap tann nou nan lòt etap, nan lòt echèl, nan lòt eskalye. Gade tout peche w te fè. Peche w te fè. Alelouya. Alelouya. Ke Bondye gade tout peche w te fè. Tout vye peche, gwosè peche w te fè. Bondye di menm si l te wouj kòm krawazi, l ap fè l pli blan ke lanèj. Men mentnan se ou menm ki pou fè. Se ou menm ki pou pran konsyans de eta w. Bondye ap tann ou pran vrèman konsyans. Gade, gen moun ki pran konsyans pou fè sanblan. E pa sa. Men pou fè vrè konsyans, lè w pran vrè konsyans, Bondye rekonèt ke w fè vrè, ou pran vrè konsyans. Ke Bondye ap padone w. Alelouya. Bondye ap padone w. Car Bondye digne pou l padone w. Alelouya. Bondye a dit à David, Dieu a dit à David, moi je trouve en David un homme selon mon cœur. Dieu peut dire à sa servante, je trouve en ma servante un homme selon mon cœur. Dieu peut dire à son frère, à son serviteur, je trouve en mon serviteur un homme selon mon cœur, un homme intègre, un homme juste, un homme vrai. E Bondye ka di l pou ou. Alelouya. Un homme ki pa gen okenn mansonj ladan l, ki pa gen okenn zèv demonyak anndan l, nan kè l, nan panse l. Bondye ka di l pou ou. Men se ou k pou debouye w pou Bondye di l pou ou. Bondye ka chanje sitiyasyon pou ou. Ou wè sitiyasyon k bloke a pou ou a, e ou k bloke l. E Bondye, gade Bondye, e ou k bloke l. Ou ka debloke l. Manase te bloke sitiyasyon l pandan plizyè ane. Plizyè ane. Depi plizyè ane, Manase ap fè mal. Men Bondye pa t danse kole ak Manase. Men imedyatman, Manase mande padon. E Dieu céleste fléchit son cœur pour Manassé. Amen. Alelouya. Glwa a Jezi. Amen, frè pa m. Wi, pòt syèl la. Pòt syèl la ouvri, se le moman. Se le moman pou chak moun repanti, pran konsyans. Amen. Repanti, pran konsyans. Repanti, car Jezi, amen, pa lwen pou retounen. E Bondye bezwen padone peche w la. E Bondye bezwen, alelouya, Bondye bezwen w nan lòt dimansyon. E bon, nan moman konfinman sa, nan moman e kote tout moun nan kache, tout moun pa ka sòti, kote ke bagay yo difisil, Lafrans, bagay yo difisil Ozetazini, li difisil, Kanada, partout dans le monde. Men Bondye ap tann, li bezwen, gade, gen bon konbyen moun li konsève. Dieu a dit dans sa parole qu'il conserve un faible reste. Alò, yon fèb rès ke Bondye konsève, ou ladann, frè m, ou ladann, sèvant. Men ou menm ou bezwen fè yon efò. Men pou Bondye pase avè w nan lòt dimansyon. Alò nan fèb rès ke Bondye konsève, pou Bondye rekonèt tò w. Kilè m te fè Bondye tò? Kilè m te, Bondye, kilè m te blese w? Kilè, Senyè Dye, gon bagay m te fè w, m pa t gen konsyans. Gon bagay m te fè w pa inyorans. Gon bagay m te fè w, o, e paske m pa t konnen. Se pa paske m pa t konnen, m te nan inyorans. Men m pa ta, si m di w m pa t ap fè krim sa a, sinon m pa t ap tiye moun sa a, sinon m pa t ap fè mal sa a. Gen kèk lè, gen kèk lè gen moun ki di, men mesye, gen kèk mesye ki di, m p ap jete timoun. Men mesye yo, lè y ap kouche a madanm yo, Lè yo nan relasyon seksyèl a madanm yo, yo chwazi ejakile atè. E yo voye semans lan atè. E Labib di pou moun pa fè sa paske se yon sistèm de jete timoun li ye osi. E Bondye pa dakò ak bagay sa yo. Amèn. Bondye pa dakò ak bagay sa yo. Ou konprann? Bondye pa dakò ak bagay sa yo. Men frè e sè, rekonèt tò nou nan tout eta, dimansyon, rekonèt peche nou. Bondye diy pou l padone w. Bondye fidèl, li ka padone w. Bondye se Bondye, Dieu est le Dieu qui ne se lasse pas de pardonner. Amen. Le Dieu réel, le Dieu fidèle, le Dieu qui ne se lasse pas de pardonner. Amen. Le Dieu qui ne se lasse pas de pardonner. M vle w konprann sa. M ap repete sa nan tèt ou. Dieu est le Dieu qui ne se lasse pas de pardonner. Amen. Il faut rekonèt peche w, rekonèt tò w, rekonèt, gade, gade dimansyon peche w fè. Peche sa p ap padone konsa, mes frères. Gen kèk mal ou fè sou yon moun, gen kèk kout lang ou di sou yon moun. Ou fè kidnape moun nan, ou fè konplote, ou konplote pandan ke w nan peyi etranje, ou fè yo pran moun nan an Ayiti, ou fè yo kidnape l an Ayiti. E Bondye p ap gade sa konsa. Ou bezwen repanti pou totalman. Ou bezwen repanti w totalman. Oh, avèk kè. Gen bagay m di w, se bagay ke ou bezwen konsakre pou Bondye jwenn yon plas nan kè w. Alelouya. Pou Bondye jwenn yon plas. Bondye di, men sa Bondye di, mes frères et sœurs. Il dit, dis-leur, je suis vivant, dit le Seigneur, l'Éternel. Ce que je désire, ce n'est pas que le méchant meure. Alors, ce que je désire, alléluia. Amen, wi, sèvant. Amen, ou menm ki Ozetazini. Alléluia. Bondye di, ce que je désire, amen, ce n'est pas que le méchant meure. Men kisa l dezire? C'est qu'il change de conduite et qu'il vive. Bondye vle w chanje. Bondye pa vle w mouri. Car Bondye di, la volonté de Dieu, c'est que tous les hommes soient sauvés et parviennent à la connaissance de la vérité. Vwala sa ke Bondye ap tann nan kay chak moun. M pa konnen konbyen ane w gen legliz. M pa konn konbyen ane w ap sèvi Bondye. M pa konn konbyen tan w genyen legliz. Men m vin raple w ke li enpòtan, li ekstrèmman enpòtan. Alelouya. Amèn. E bon, m raple w ke Bondye di w li ekstrèmman enpòtan pou chanje fizi w depol. Amèn. Li ekstrèmman enpòtan pou rekonèt tò w, rekonèt peche w. Gen moun ki la, m gade, gen moun ki la, gen ki fè vrèman mal. Ou fè krim aux yeux de Dieu. Ou fè krim aux yeux de Dieu. Gen gason ki fè krim, gen frè ki fè krim, gen mesye ki fè krim anpil, gen mèdam yo ki fè krim anpil nan zye Bondye. Nou konpòte n mal, nou fè vye bagay nan zye Bondye. Menm si frè a pa konnen, menm si pastè a pa konnen, menm si mari w pa konnen, menm si madanm pa konnen, men w konn sa w fè a. E Bondye bezwen geri w, Bondye bezwen delivre w. Bondye bezwen geri w. Menm si w ap fè sanblan, menm si w ap fè kòm lè farizyen, menm si w ap fè kòm lè farizyen, ou wè moun pa okipe w, yo konnen w vrè kretyen, yo konnen se bon kretyen w ye. Gade, ou pito se Bondye ki konnen w bon kretyen, pase se lòm ki konnen w se bon kretyen. Gade, fè atansyon pou w pa tonbe nan pyèj malen an. Fè atansyon pou w pa tonbe nan pyèj dyab la. Paske m ta renmen raple w, li pa two ta pou w mouri. Gade, gade, ou wè jou, ou wè jounen jodi a, ou pa konn demen. Gade, ou gen dwa legliz, ou gen dèzane nan legliz, epi w wè w mouri w al nan lanfè. Gen anpil pastè ki mouri e nan lanfè a reouvri zye yo. E lè sa a, li two ta pou yo. Lèske yo rive nan lanfè, se nan two ta, li two ta pou yo. Paske Jezi, mes frères et sœurs, est pas loin, li pa la, le retour de Jésus pa lwen pou l retounen. Jésus est à la porte. Gade, men kiyès k ap monte nan syèl la? Kiyès k ap monte? Kiyès k ap monte? Se moun ki diy, se moun ki mete kò yo diy, ireprensansib. Se moun ki chwazi viv san repwòch, ki chwazi ap gade kòmandman diven. Se moun ki chwazi depouye yo totalman. Se moun ki chwazi, mes frères et sœurs, gen konsyans de eta yo, pran konsyans de eta yo. Se moun sa yo k ap monte nan syèl la. Sa vle di ke nou gen enterè pou nou chanje fizi n depol. Alelouya. Gade gen moun ki bay manti anpil. Gade frè m, si w te konn bay manti anpil, pa fè sa ankò. Sè m, silteplè, sè pa m nan, si w te konn bay manti anpil, pa fè sa ankò. Bondye vle w vini jwenn li. Bondye di w, reviens à moi. Reviens. Menm si w legliz anpil, gen anpil pastè k ap bay manti anpil. Mesye, pa fè sa. Nèg yo chanje la parole de Dieu. Yo chanje pawòl la, yo bay kontrè ak sa Bondye mande. Sa ki ekri nan Bib la, yo di sa ete pou Korent. Yo di sa ete pou te Efezyen, les Éphésiens. Yo bay manti nan pawòl Bondye a. Mesye, pa fè sa. Bondye bezwen chanje nou. Bondye bezwen nou sove. Bondye bezwen nou moute nan syèl. Men Bondye ap tann nou repanti. Pa bay pèp la manti, mesye. E fidèl yo osi, ouvri zye nou. Ouvri zye nou. E lè moun yo ap ba nou manti, pou nou pa pran vye bagay met nan kòlèt nou, nan lestomak nou. Pou nou pa avale nenpòt bagay. Gade, ou menm ki peche, ou menm ki tiye moun, ki fè avòtman, ou menm ki jete timoun, gade, mande Bondye padon non, se yon krim li ye. Bondye rekonèt li kòm yon krim. Bondye rekonèt bagay sa, aksyon sa kòm yon krim. Kèlkeswa laj ou te genyen, se yon krim li ye. Alelouya. Amèn, amèn. Tande wi, Jezi ap frape. O non de Jezi, l ap frape pòt kè nou. Moun, alelouya. Ale, l ap ouvri, ouvri pou Bondye antre. E li ka frape, si w pa ouvri pòt la, li p ap antre. Li p ap antre. Si w refize, li p ap antre. Gade, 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 pa kite lespri malen. Gade, pa kite lespri malen bouche pòt kè w. Pa kite movèz espri a li menm. Volonte l se ke pou w al nan lanfè. Volonte Satan, se ke tout le monde aille en enfer. Tout le monde périsse. Men se sa ke Satan vle. Men Bondye li vle ke tout le monde soit sauvé et parvienne à la connaissance de la vérité. Pa gade, gade, gade ou menm ki poko konn verite, chache konnen verite. Chache konnen sa Bondye vle pou ou. Gade, Bondye renmen w, Bondye renmen w vrèman. Bondye se yon Bondye mizèrikòdye, hein, lent à la colère, riche en bonté, hein, riche en bonté. Bon, ce que Dieu veut pour toi, mes frères, mes sœurs, amen. Nous rendons grâce à Dieu. Que Dieu veut que tu sois sauvé. Mes sœurs, il veut que vous soyez sauvés. Mon frère, il veut que tu sois sauvé. Se sa ke Bondye ap tann pou ou. E Bondye bezwen fè yon chanjman nan vi w. Gade, gade, pa kite konsyans ou, kite konsyans ou. Gade, kite Lesentespri touche kè w. Kite Lesentespri antre nan kay ou. Kite Lesentespri anvayi kè w. Kite Lespri ba w yon lòt direksyon, Lespri Bondye. Alelouya. Ke Bondye fè gras pou ou, sè m. Ke Bondye fè gras pou ou, zanmi pa m. Gade, ke Bondye anvayi w, zanmi pa m. Bondye vle sove fanmi w. Bondye vle chanje sitiyasyon pou ou. Men poukisa w ap fè tèt di? Poukisa w tèti konsa? Poukisa? Poukisa? Bondye vle chanje bagay yo, ou menm ou bloke afè w. Bondye vle debloke sitiyasyon pou ou, ou menm ankò ou bloke afè w. Men ki jan fè w pa entèlijan konsa? E ki jan fè w malonèt konsa? Ki jan fè w pa pran konsyans konsa? Alelouya. Fò n pran konsyans, mes frères et sœurs. Bon, ou pa wè ou bloke afè w, ou bloke sitiyasyon w. Paske gen yon vye peche dous pou ou, yon vye peche ki gou pou ou konsa. Yon vye peche. Ou pa vle retire peche sa a nan kò w. Yon peche ou te fè, menm konfese peche a, di Bondye m pa vle tenten sa ankò. Pou Satan pa gen, paske Satan li menm li bezwen plas pou l abite nan ou. Alelouya, ke lespri Bondye abite nan ou. Oh, alelouya. Mèsi Senyè. Alelouya. Alelouya. Mèsi Jezi. Alelouya. La parole de Dieu dit quand les montagnes s'éloigneraient, quand les collines chancelleraient, mon amour ne s'éloignera point de toi, et mon alliance de paix ne chancellera point, dit l'Éternel qui a la compassion. Amen. Qui a compassion de toi, dit le Seigneur Dieu. Amen. Allez, mes frères et sœurs dans le Seigneur. Amen. Nous allons prier notre Dieu au nom de Jésus. Amen. Pou Bondye fè gras. Amen. Bondye ap fè gras. Bondye ap fè gras kay sèvitè yo, kay sèvant. Anpil moun k ap jwenn gras o non de Jezi. A, m di an verite gen moun k ap jwenn gras o non de Jezi de Nazarèt. M deklare gras lakay ou o non de Jezi. M deklare amèn, amèn. Ke Lespri Bondye antre lakay ou kounye a o non de Jezi. Amèn. Ke gade, gade, ke tout bagay Satan bloke, alelouya. Ke Lespri Sen rantre lakay ou e debloke tout sa, ke Lespri Sen antre lakay ou pou l brize tout sa Satan mare o non de Jezi. Alelouya. Ke le Sentespri rantre kounye a o non de Jezi. Ke l ouvri pòt kè w o non de Jezi. Amèn. Ke l ouvri kè, alelouya, pòt panse w o non de Jezi. Alelouya. Ke Lespri Bondye antre fè travay o non de Jezi. Amèn. Bondye gen delivrans li pral fè la. Bondye gen delivrans li pral fè la. Amèn, amèn, amèn. Bondye gen delivrans. Alelouya. Amèn. Wi, santans la amè, frè pa m. A wi, santans la amè. Wi, li lè li tan pou nou pran, alò pou nou chanje. Alelouya. Li lè li tan, li lè li tan, li lè li tan. Li pa lè pou n ap betize, li pa lè pou n ap betize nan moman sa, nan moman konplike sa, nan moman ekstrèmman difisil sa. Alelouya. Li pa lè, li pa lè, li pa lè pou n ap betize, li pa lè, mes frères et sœurs. Non, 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 non. Pa fè sa, pa fè sa. Gade, non, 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 pa fè sa. E pa lè pou n ap benyen nan peche ankò. E non, non, gen peche n fè, e pa lè, e pa nan moman sa. Non, non. Se moman pou pran Bondye o serye. Non. Se moman pou, si twonpèt la sone aswè a pou l jwenn nou sove. Si twonpèt la sone aswè a pou l jwenn nou prè. Alelouya. Pou l jwenn nou prè o non de Jezi. Alelouya. Mes frères et sœurs, gen kèk moun ki konn kòmanse byen, men ki mal fini. Fè atansyon. Amèn. Gen kèk moun ki kòmanse byen, m di w sa, m ensiste sou li, men ki mal fini. E fò fè atansyon pou pa mal fini. E dèfwa nou konn kòmanse byen, trè byen menm, epi nou fini mal. Nou fini mal. La Bible dit, heureux moun ki kòmanse byen, hein, epi ki fini byen. Heureux ceux qui persévèrent, heureux ceux qui persévèrent jusqu'à la fin. Jusqu'à la fin. Si w kòmanse byen, ou te byen zele, ou te byen anfòm, ou kounye a w mal fini, sa vle di ke ou pa t janm te kòmanse. E m pa konseye okenn moun vin ne sou tè a epi pou mouri al nan lanfè. Ou fin pase tout mizè sa yo pou mwen, ou pral nan lanfè. Non, se pa le moman, fò pa fè sa. Gon wa, Labib esplike yon wa ki s'appelle Ozias. Nan Labib, e wa Ozias, Labib esplike ke li te konn ap fè anpil bon bagay. E wa Ozias te konn ap brize les hauts lieux. Kontrèman avèk Manase, Manase ki te, li menm ki te kòmanse trè mal, men ki fini byen. Men Ozias, li menm, li te konn ap kòmanse byen. Li te konn ap fè yon bann bon bagay. Alelouya. Li te konn fè bon bagay, bon bagay nan zye de Dye. Li brize otèl yo. Li pa t vle moun adore Dye, fo Dye. Li pa t vle moun adore otèl yo. Men ou konnen, mes frères et sœurs dans le Seigneur, e lòske Ozias t ap fini, amèn. Lòske Ozias t ap fini, Ozias, Ozias te vini fini mal. Poukwa? Paske li te vin devni two pwisan, two fò. Alelouya. Li te vin twò ògeye. Li te vin twò ògeye, li te vin konte sou bra l, sou fòs li, sou kapasite l te genyen. Anpil fwa, nou kòmanse byen, men ògèy fè nou kite pye Bondye. Mechanste fè nou kite pye Bondye. Lajan fè nou kite pye Bondye. Pouvwa ke nou genyen, fanm, otorite ke nou genyen sou moun, vin fè nou kite pye Bondye, fè nou konprann ke nou pran le desi, nou le desi, nou pran, e nou ki konn pale ke tout moun, e nou ki konnen ke tout moun, ki fè nou vin ògeye, nou vin kite pye Bondye. E wa Ozyas te vin twouve l trè, trè, trè pwisan. Men lòske l vin kite pye Bondye, li antre nan tanp lan, kote ke lè sakrifikatè yo menm, se yo ki ta sipoze bay, prezante de sakrifis, men li menm antanke wa, piske l te konte sou bra l, sou pwisans li, sou gè li te konn ap ganye, ebyen l antre nan tanp la pou l al rann sakrifis, pou l al ofri sakrifis a Letènèl. Malgre moun yo rele anmwey, wa, pa fè sa, pa antre nan tanp la, se rezève o Levit. Men l pa t tande, paske l di se wa l ye, li gen dwa pou l fè tout bagay, pèsonn pa t ka arete l. Anpil fwa, gwo kòlèt nou, mes frères et sœurs, nou konn konprann gwo kòlèt nou konn monte nou, monte sèvo nou, monte espri nou, fè n konprann se yon gwo bagay nou ye. Sèvant Bondye, fè atansyon! Sèvitè Bondye, fè atansyon, nou pa anyen. Se yon mas labou nou ye, se pousyè ke nou ye. Se yon mas pousyè ke nou ye. Si w wè nou kanpe sou de pye n, se gras Bondye fè nou. Pa diskite ak la parole de Dieu. Pa dispite ak la parole de Dieu. Pa joure. Lè pawòl Bondye preche, pa rele, pa joure pastè. Mande Bondye èd pou nou chanje. Wa Ozyas te pran pòz otorite l, ògèy monte l, li montre antre nan tanp la. Enben, ou konnen sa k rive Ozyas, mes frères et sœurs. Piske tanp la pa t rezève o wa, pou wa te konn bay sakrifis, ebyen lèp tonbe sou wa Ozyas imedyatman. Amèn, wi, sonde-moi, ô Dieu, épreuve, amèn, éprouve-moi, et connais mes pensées. Regarde, cher Seigneur Dieu, si je suis sur une mauvaise voie, et conduis-moi sur la voie de l'éternité. E priyè sa a, m panse ke chak moun dwe fè l. Amèn. O non de Jezi. O non de Jezi, chak moun dwe fè l. Nou pral priye ansanm. Amèn. Ou menm ki gon yon bagay k ap travèse w, alelouya. Ki gon ògèy, yon peche ògèy. M pa konnen yon peche se jalouzi li ye, m pa konnen. Ou menm ki gon peche, kèlkeswa dimansyon peche a, ou pral lage l devan Bondye. E m konnen o non de Jezi, Bondye ap fè gras. Alelouya. Bondye ap fè odela de ce que tu penses, au nom de Jésus de Nazareth, amen. E Bondye ap antre lakay ou, l ap fè sa w mande a l ap fèt, o non de Jezi. E ou menm ki kwè nan Bondye, ki gen asirans nan Bondye, m pral lage, m pral lage moman sa nan men Bondye, o non de Jezi, ke Bondye fè gras pou ou. E ou menm ki gen peche ki wouj, kòm le kramwazi. E kramwazi se yon bagay ki wouj anpil, ki wouj anpil, menm si ou wè l la devan w lan tankou li pi wouj ankò ke san. E m vle raple w ke Bondye ap fè gras pou ou o non de Jezi de Nazarèt. Bondye ap fè gras pou ou. Men se ou menm, e ou menm ki pou debouye w o non de Jezi, pou w mete kò, pou w mete tout chèvre nou deyò, pou Bondye fè gras la o non de Jezi. Car la parole de Dieu dit, quiconque demande reçoit. Amen. Qu'il soit fait selon ta foi. Selon ta foi. Alelouya. Nou pral priye ansanm. Amen. Nou pral priye Granmèt la. Nou pral priye Bondye nou an. Ki anwo nan syèl, o non de Jezi. Amen, amen. Nou pral priye l o non de Jezi de Nazarèt. Nou pral priye l. Amen, amen. O non de Jezi. Alelouya. Amen, amen. Bondye ki anwo nan syèl la, fè gras. Amen. Bondye fè gras, fè gras. Amen, alelouya, alelouya. Amen, amen. Amen, amen, amen. Alelouya. O non de Jezi. Amen, amen. Glwa a Jezi. Alelouya. Amen. Amen. Vwala, alelouya. Senyè, priye Bondye kote w ye a. Priye Bondye kote w ye a. Amen. Priye Bondye nan kote w ye a, nan sitiyasyon w la, m pa konnen. Men chache fas de Dye. Fas, chache, chache fas de Dye pandan qu'il se trouve. Kote w ye a, gade, gade, chache Bondye. Dechouke peche sa anndan w lan. Dechouke vye bagay sa k ap ba w pwoblèm nan. Dechouke l o non de Jezi de Nazarèt. Amen, amen. Amen. Gade sa, alelouya. Du sein de la détresse, j'ai invoqué l'Éternel. L'Éternel m'a exaucé, m'a mis au large. L'Éternel est pour moi. Je ne crains rien. Que peuvent me faire les hommes? L'Éternel est pour moi. Je ne crains rien. Que peuvent me faire les esprits méchants? Au nom de Jésus. Alléluia. Pran otorite w pou dechouke baka. Otorite w pou dechouke peche. Alelouya. Sou kèlkeswa fòm li parèt. Dechouke l. Alléluia. Du sein de la détresse, j'ai invoqué l'Éternel. L'Éternel m'a mis au large. L'Éternel m'a exaucé. Oh, alléluia. Papa Bondye, ou menm ki anwo nan syèl la, nou vin kote w, Senyè, pou legliz ou. Tu as dit dans ta parole, tout ce que tu veux, tu le fais. Dans les cieux et sur la terre, dans les mers et dans les abîmes, dans les extrémités de la terre. Tout ce que tu veux, tu le fais, Seigneur Dieu. Il n'y a point de limite, Seigneur Dieu. Alléluia. Amen, amen, amen. Seigneur, nou vin lage legliz nan men w. Nou vin jete n devan w, Seigneur Dieu. Nou vin jete legliz nan men w. Seigneur Dieu l'Éternel. Nou vin lage w, Seigneur. Nou envoke w, nou envoke w, nou envoke w. Nou envoke w, envoke l'Éternel. Envoke Dieu, envoke Dieu, envoke, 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 envoke. Envoke Dieu, envoke, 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 envoke. Du sein de la détresse, j'ai invoqué l'Éternel. Le psalmiste David a dit, du sein de la détresse, j'ai invoqué l'Éternel. Invoque, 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 invoque. Invoque, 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 invoque. J'ai invoqué l'Éternel. L'Éternel m'a délivré, il m'a mis au large. Oh, alléluia. Oh, alléluia. L'Éternel m'a exaucé, m'a mis au large. L'Éternel est pour moi. Je ne crains rien. Que peuvent me faire les hommes? Alléluia. L'Éternel est pour moi, mon secours, mon appui. Alléluia. Alléluia. Tout ce qu'ils veulent me faire, il n'y a point de dévariation en lui. Amen, amen. Même si toutes les nations t'environnent, au nom de l'Éternel, je les renverse. Toutes les nations m'environnent. Au nom de l'Éternel, je les renverse. Toutes les nations m'environnent. Au nom de l'Éternel, je les renverse. Ils me poussent pour me faire tomber. Mais l'Éternel m'a secouru. Au nom de Jésus, alléluia. Toutes les nations m'environnent. Au nom de l'Éternel, je les renverse. Toutes les nations m'environnent. Alléluia. Tous les esprits m'environnent. Au nom de l'Éternel, je les renverse. Tous les esprits mauvais m'environnent. Oh, les esprits mauvais m'environnent. Au nom de l'Éternel, je les renverse. Les esprits méchants m'environnent. Au nom de l'Éternel, je les renverse. Les esprits maléfiques m'environnent. Au nom de l'Éternel, je les renverse. Les problèmes m'environnent. Au nom de l'Éternel, je les renverse. Les difficultés m'environnent. Au nom de l'Éternel, je les renverse. Les méchants m'environnent. Au nom de l'Éternel, alléluia. Les esprits mauvais m'environnent. Au nom de l'Éternel, je les renverse. Les esprits mauvais m'environnent. Au nom de l'Éternel, je les renverse. Elles s'éteignent comme un feu de vigne. Au nom de l'Éternel, je les renverse. Tu me poussais pour me faire tomber. Mais l'Éternel m'a secouru. L'Éternel est ma force et le sujet de mes louanges. C'est lui qui m'a sauvé des cris de triomphe. Alléluia. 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 Ke Bondye antre lakay ou. Ke Bondye dechouke peche. Alléluia. Alléluia. Invoke, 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 invoke. Ou bezwen envoke. Alléluia. Invoke Bondye, invoke, invoke, invoke. Invoke. Au nom de l'Éternel, je les renverse. Amen. Péché fornication. Au nom de l'Éternel, je les renverse. Péché adiltè. Au nom de l'Éternel, je les renverse. Péché fornicateur. Au nom de l'Éternel. Péché adiltè. Au nom de l'Éternel. Dans les péchés, prends deux femmes. Au nom de l'Éternel. Péché fornication. Au nom de l'Éternel. Dans les péchés convoitise. Au nom de l'Éternel. Péché jalousie. Au nom de l'Éternel, je les renverse. Péché jalousie. Au nom de l'Éternel. Péché mensonge. Au nom de l'Éternel, je les renverse. Péché mensonge. Au nom de l'Éternel, je les renverse. Péché jalousie. Au nom de l'Éternel, je les renverse. Alléluia. Péché malédiction. Au nom de l'Éternel, je les renverse. Péché malédiction, m di. Au nom de l'Éternel. Oh, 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 oh. Péché malédiction. Au nom de l'Éternel. Oh, péché malédiction. Au nom de l'Éternel, je les renverse. Au nom, oh, alléluia. Péché malédiction. Au nom de l'Éternel, je les renverse. Péché malédiction. Au nom de l'Éternel. Péché, péché, gade, péché fwaye. Péché k ap antre nan fwaye, k ap destabilize fwaye. Nou di au nom de l'Éternel, je les renverse. Au nom de l'Éternel. Oh, alléluia. Au nom de l'Éternel, je les renverse. Gade, taye yo an pyès. Gade, espri anba dlo. Espri lasirèn. Gade, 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 taye yo an pyès. Espri k ap dechouke. Gade, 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 k ap destabilize w nan levanjil. Gade, gade, espri ki pa vle w pran konsyans. Espri ki pa vle w pran konsyans. Gade, deklare au nom de l'Éternel, je les renverse. Sa ki pa vle w pran konsyans. Di au nom de l'Éternel, je les renverse. Gade, pouse, alléluia, pouse, pouse des cris de joie, des cris de triomphe, des cris de triomphe, des cris de joie, des cris de triomphe, des cris de joie, des cris de triomphe. Oh, alléluia, des cris de triomphe. Kri a négosye pou ke Bondye dechouke baka, Bondye dechouke baka, Bondye dechouke baka, Bondye dechouke baka. Oh, alléluia. Au nom de l'Éternel, je les renverse. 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 Alléluia. Au nom de l'Éternel, je les renverse. Oh, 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 oh. Au nom de l'Éternel, je t'embrasse. Au nom de l'Éternel, amen, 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 amen. Au nom de l'Éternel, amen, amen. Amen, amen. Nou defèt au nom de Jésus. Tout konplo mare kont ou menm. Nou defèt au nom de Jésus. Tout konbinezon mare kont Pierre. Nou defèt au nom de Jésus. Sa k mare kont pitit ou. Nou defèt au nom de Jésus. Sa k mare kont ou menm, kont maryaj ou, kont fwaye ou. Au nom de Jésus, nou defèt au nom de Jésus. Tout peche, tout peche kache, nou defèt au nom de Jésus. Peche k ap fèt an sekrè, nou defèt au nom de Jésus. Peche m pa konnen, nou defèt au nom de Jésus. Alelouya. Taye an pyès au nom de Jésus. Dechouke, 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 destabilize peche. Destabilize, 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 destabilize. Alelouya. Prete, sezi epe, épée de la prière, épée de la prière, épée de la parole. Dechouke au nom de Jésus. Dechouke au nom de Jésus. Oh, nou derasine au nom de Jésus. Dechouke baka au nom de Jésus. Dechouke baka au nom de Jésus. Amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Dechouke baka au nom de Jésus. Dechouke baka au nom de Jésus. Dechouke baka au nom de Jésus. Dechouke, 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 dechouke. Dechouke au nom de Jésus. Eh, alléluia. Dechouke, dechouke au nom de Jésus. Dechouke au nom de Jésus. Dechouke au nom de Jésus. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Oh, alléluia. Dechouke, dechouke. Amen, amen, amen. Dechouke. Otorite, otorite. Sezi otorite. Au nom de Jésus. Sezi otorite. Taye, taye, taye. Amen, amen. Taye an pyès. Au nom de Jésus. Amen, amen. Sezi viktwa. Sezi viktwa. Viktwa au nom de Jésus. Sezi viktwa. Sezi viktwa. Sezi viktwa. Sezi viktwa. Oh, alléluia. Sezi viktwa. Sezi viktwa au nom de Jésus. Sezi viktwa. Oh, regardez, sezi viktwa au nom de Jésus. Regardez, kèlkeswa dimansyon, sezi la. Au nom de Jésus. Amen, amen. Pase la, pase la, tout fanmi branche. Amen, amen. Amen, au nom de l'Éternel. Je les taille en pièces. Au nom de l'Éternel. Je les taille en pièces. Au nom de l'Éternel. Je les taille en pièces. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Ou menm ki demere sou, amen, amen, sous l'abri du Très-Haut. Alléluia. Au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Amen. Taye an pyès, taye. Amen. Jean-Paul, taye, taye. Amen, amen. Taye au nom de Jésus. Au nom de Jésus, taye an pyès, au nom de Jésus. Amen. Brize, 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 revoke, revoke baka, revoke baka, revoke espri lanfè. Au nom de Jésus, revoke au nom de Jésus. Priye sa ou fè, au nom de, priye sa ou bezwen fè, en tant que homme de Dieu, en tant que servante de Dieu, revoke peche, revoke peche. Le péché se couche devant ta porte, domine le péché. Le péché se couche devant ton cœur. Nous devons dominer ce péché. Le péché devant, amen, il se couche devant ta bouche. Domine ce péché. Là, le péché a couché devant la porte. Domine, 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 domine péché, domine péché dans tout sens, dans tout sens, dans son intégralité, dans sa globalité. Amen, amen, non. Nous devons dominer péché. Oh, alléluia. Domine, domine, domine péché. Domine péché. Ke peche pa gen anpriz sou nou. Ke peche pa gen anpriz sou nou. Ke peche pa gen anpriz sou nou. Ke peche pa gen ni pa, ni lo sou ou. Alléluia. Ke peche pa gen ni pa, ni lo sou ou. Au nom de Jésus. Amen, amen. Taye an pyès, taye an pyès. Oh, alléluia. Taye an pyès au nom de Jésus. Taye an pyès, taye. Brize, brize, brize au nom de Jésus. Brize toute puissance démoniaque. Amen. Brize, brize au nom de Jésus. Alléluia. Amen. Brize au nom de Jésus. Amen, amen. Brize au nom de Jésus. Amen, amen, amen. Alléluia. Men sa Bondye di. Alléluia. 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 Sòti epe. Sòti epe au nom de Jésus. Sòti epe au nom de Jésus. Alléluia. Sòti epe. Alléluia. Sòti epe. Vwala, men sa Bondye di. Gade, gade, mes frères et sœurs. Gade, gade. Di, voici. Alléluia. Il ne permettra point que ton pied chancelle. La Bible dit, il ne permettra point que ton pied chancelle. Tes pieds, alléluia. Il ne permettra point que ton pied chancelle. Celui qui te garde ne sommeillera point. Voici, il ne sommeille ni ne dort celui qui garde Israël. L'Éternel est celui qui te garde. L'Éternel est ton ombre à ta main droite. Pendant le jour, le soleil ne te frappera point, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal. Il gardera ton âme. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée, dès maintenant et à jamais. L'Éternel te couvrira au nom de Jésus. Il t'ombrera sous ses ailes. Alléluia. Que l'Éternel te couvre. Alléluia. Que l'Éternel te guide. Que l'Éternel te sauve. Que l'Éternel rentre dans ton dossier. Que l'Éternel rentre dans ton dossier. Je déclare que l'Éternel rentre dans ton dossier. Je déclare que l'Éternel rentre dans ton problème. Je déclare que l'Éternel rentre dans ta situation. Je déclare, alléluia, l'Éternel rentre, que l'Éternel rentre dans ta situation. Au nom de Jésus. Alléluia. Que l'Éternel rentre dans ta misère, dans ta galère. Que l'Éternel rentre, oh, alléluia. Alléluia. Que l'Éternel rentre dans ton dossier au nom de Jésus. Alléluia. Amen, amen. Alléluia, alléluia. Amen, amen. Que l'Éternel entre dans notre situation. Car l'Éternel est pour nous un refuge, un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. Et c'est pourquoi nous sommes sans crainte quand la terre est bouleversée. L'Éternel est ton refuge. L'Éternel est mon refuge. L'Éternel est notre secours. L'Éternel est notre assurance, notre force, notre forteresse en qui nous croit. L'Éternel dit, ne crains rien, car il est avec toi, il est auprès de toi, il est au milieu de toi, il est dans ta famille, il est au milieu de ton esprit. délivré. Amen, amen. Quand tu sors, quand tu es dans la rue, l'Éternel est là au milieu de toi, au milieu de ta famille. L'Éternel est là dans la voiture, dans ton accident. L'Éternel est là auprès de toi, l'Éternel est là. L'Éternel dit, l'Éternel dit, il te gardera, il gardera ton départ et ton arrivée. Amen, amen. Toute flèche ke lènmi a tire kont ou menm, toutes les flèches, amen, les flèches, amen, amen, toute flèche tirée contre toi sera sans effet. Toute arme tirée contre toi sera sans effet. L'Éternel des armées te donne la puissance, te donne la puissance de marcher sur le lion et sur l'aspic, et rien ne pourra te nuire. Alléluia, m ta renmen w jis kwè nan sa. La puissance du péché ne pourra pas te nuire. Alléluia, la puissance du péché, l'ennemi ne pourra pas te nuire. Car l'Éternel t'a donné la puissance, le pouvoir de marcher sur le lion et sur l'aspic. Alléluia, l'Éternel t'a donné l'autorité. Tu dois saisir cette autorité. Tu dois prendre l'autorité que Dieu t'a donnée. Tu dois saisir l'autorité que Dieu t'a donnée. Amen. Il ordonne et la chose arrive. Quand Dieu ordonne et la chose arrive. Il ordonne et la chose arrive. Il ordonne et la chose arrive. Et il brisera tes ennemis. Il brisera l'esprit, alléluia, qui t'empêche d'avancer. Il brisera tes adversaires. C'est Dieu qui l'a dit. Il brisera tes ennemis. Alléluia. Il brisera les esprits mauvais, les esprits méchants, les esprits méchants. Les esprits se dispersent. Que les esprits se dispersent devant toi. Que les esprits se dispersent devant toi. Que les esprits se dispersent. Oh, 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 alléluia. Que les esprits se dispersent. Mwen di ke les esprits se dispersent. Que les esprits se dispersent. Gade, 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 resevwa la grâce de Dieu. Resevwa, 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 resevwa. Que les esprits se dispersent. Oh, alléluia. Que les esprits se dispersent. Que les esprits se dispersent. Les esprits mauvais, que les esprits se dispersent. Que les esprits se dispersent. Que les esprits prennent contrôle. Que les esprits prennent contrôle. Au nom de Jésus, nou derasine baka. Baka peche, baka k pa vle moun pran konsyans. Baka k pa vle moun gen lanmou anndan kè l. Baka k pa vle moun gen lanmou anndan kè l. Nou derasine l au nom de Jésus. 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 Gade, gade, que l'Éternel t'exauce au jour de la détresse. Gade, resevwa, resevwa, resevwa. Oh, alléluia. Alléluia. Que l'Éternel t'exauce au jour de la détresse. Que l'Éternel, oh, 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 alléluia. Oh, alléluia. Que l'Éternel t'exauce au jour de la détresse. Amen, amen. Que le sang de Jésus te couvre. Alléluia. Que le sang de Jésus te couvre. Que le sang de Jésus t'envahisse. Que le sang de Jésus te couvre. Que le sang de Jésus rentre chez toi. Que le sang de Jésus entre chez toi. Que le sang de Jésus entre chez toi. Gade, m soufle sou ou. M soufle sou ou. M soufle le sang de Jésus sou ou. M soufle la puissance divine sou ou. M soufle la puissance de l'autorité divine sou ou. Oh, alléluia. Que le sang de Jésus entre chez toi. Que l'Éternel t'exauce au jour de la détresse. Oh, alléluia. Au jour de la misère. Que l'Éternel t'exauce au jour de la galère. Que l'Éternel t'exauce au jour de la misère. Au jour de ta galère, que l'Éternel entre chez toi, que l'Éternel, oh, t'envahisse, que l'Éternel te comble de tout, alors de toutes sortes de bénédictions. Amen. Que l'Éternel élimine les péchés, que l'Éternel illumine ton cœur, que l'Éternel illumine ton cœur, que l'Éternel illumine ton cœur. Amen, amen. Sœur Karine Mousseau, que l'Éternel entre chez toi à l'instant même. Que l'Éternel fait, alléluia. Que l'Éternel fait prodige, que l'Éternel fait mirak lakay ou, sœur Karine Mousseau. Que l'Éternel fait mirak lakay ou, frè Chacha. Que l'Éternel rantre lakay ou, et ti mesye, ti medam. Que l'Éternel rantre lakay ou, que l'Éternel fait grâce exceptionnelle. Au nom de Jésus. Alléluia. Que l'Éternel t'exauce, sœur Karine. Que l'Éternel exauce ton problème. Que l'Éternel t'écoute. Que l'Éternel t'écoute. Que l'Éternel t'entende, sœur Karine Morisseau. Que mon Dieu fait, que Dieu fasse grâce au nom de Jésus. Alléluia. Alléluia. Que l'Éternel t'écoute. Alléluia. Que l'Éternel t'écoute. Que l'Éternel t'entende. Que le nom du Dieu de Jacob te protège. Que le nom du Dieu de Jacob te protège. Que le nom du Dieu de Jacob te protège. Que le nom du Dieu de Jacob te protège. Que le nom du Dieu de Jacob, alléluia. Que le nom du Dieu de Jacob te protège. Que le nom du Dieu de Jacob te protège. Que le nom du Dieu de Jacob te protège. Que le nom du Dieu de Jacob te protège. Que le nom du Dieu de Jacob te protège. Alléluia, que le nom du Dieu de Jacob te protège. Que du sanctuaire, il t'envoie du secours. Que du sanctuaire, il t'envoie du secours. Alléluia. Que du sanctuaire, il t'envoie du secours. Que du sanctuaire, il t'envoie du secours. Que du sanctuaire, il t'envoie du secours. Alléluia. Que le sang de Jésus entre chez toi. Que du sanctuaire, il t'envoie du secours. Que l'Éternel se souvienne de tous tes vœux. Que l'Éternel se souvienne de toutes tes offrandes. Que l'Éternel se souvienne de toutes tes demandes. Je ne connais pas vos demandes. Je ne connais pas vos demandes. Mais que l'Éternel se souvienne, alléluia. Que Que l'Éternel se souvienne, amen, sè Kenya, alléluia, Benita, alléluia. Que l'Éternel se souvienne, alléluia, de toutes tes demandes. Que l'Éternel se souvienne de toutes tes demandes. Sè Kenya, alléluia. Que l'Éternel se souvienne de toutes tes demandes. Que l'Éternel se souvienne de toutes tes demandes. Que l'Éternel se souvienne, alléluia. Que le Dieu Tout-Puissant se rappelle de toutes tes demandes, sè Kenya. Au nom de Jésus. Amen, amen. Resevwa sa, resevwa sa lakay ou. Resevwa sa nan pitit ou. Resevwa sa nan kè ou. Resevwa sa nan panse ou. Que l'Éternel se souvienne de toutes tes demandes. Gade, gran demann ou te fè devan Bondye. Gran demann ou te fè. Bondye t ap tann yon konfesyon nan men w. Kounye a ou konfese. Ou pral konfese devan Bondye. E Bondye ap delivre w. Mande Bondye, mande Bondye, alelouya. Mande Bondye sa. Que l'Éternel fè deklarasyon sa. Alelouya. Fè deklarasyon sa. Fè deklarasyon sa devan Bondye. Que l'Éternel se souvienne de toutes tes demandes. Que l'Éternel se souvienne de toutes tes demandes. Que l'Éternel, alléluia, que l'Éternel se souvienne de toutes tes demandes. Que l'Éternel t'exauce au jour du malheur. Oh, alléluia. Au jour de la détresse, au jour de ton problème, au jour de tes difficultés. Que l'Éternel se souvienne de toi, ma sœur. Que l'Éternel se souvienne de toi, mon frère. Mon frère, toi qui nous écoutes aux États-Unis, frère Jean-Paul, que l'Éternel entre chez toi, frère Jean-Paul. Que l'Éternel passe avec toi, mon frère. Alléluia. Que l'Éternel entre chez toi. Que l'Éternel brise l'ennemi. Que l'Éternel brise les expéditions, les complots. Alléluia. Que l'Éternel brise ces complots. Oh, alléluia. Que l'Éternel brise ces complots. Frère Hubert, que l'Éternel entre chez toi. Que l'Éternel, oh, alléluia. Que l'Éternel brise les complots, alléluia, au nom de Jésus de Nazareth, au nom, et qu'il agrée tes holocaustes. Que l'Éternel agrée tes holocaustes. Que l'Éternel agrée tes holocaustes. Que l'Éternel agrée tes holocaustes. Que le Dieu Tout-Puissant agrée tes holocaustes. Que le Dieu Tout-Puissant agrée tes holocaustes. Amen. Qu'il agrée tes holocaustes, tes offrandes, tes sacrifices, tes demandes. Amen, amen. Tes investissements en Dieu. Que l'Éternel agrée tes holocaustes. Qu'il prenne plaisir dans ton cœur. Amen. Qu'il prenne plaisir dans ton cœur. Alléluia. Qu'il habite dans ton cœur. Qu'il demeure dans ton cœur. Qu'il règne dans ton cœur. Que ta vie soit une vie sainte. Au nom de Jésus, que Dieu Tout-Puissant trouve la place. Sœur Dina, que Dieu te bénisse, que Dieu entre chez toi, que Dieu fasse des merveilles avec toi. Sœur Jean-Paul Christophe, alléluia. Amen. Que Bondye fè gras Salomon, Kenya, Salomon, que Dieu entre chez toi. Au nom de Jésus, que Dieu brise les ennemis. Que l'Esprit de Dieu, sœur Dina, que Bondye dirije lavi w, ke Bondye antre lakay ou, sœur Dina, au nom de Jésus de Nazareth, au nom de Jésus, qu'il agrée tes holocaustes. Amen. Qu'il te donne ce que ton cœur désire. Amen. Gen moun k ap fè demann la. Gen anpil demann la. Gade, gade, Bondye kapab. Bondye di, quiconque demande reçoit. Alléluia. Ou mèt kwè m sa m di w la. Ou mèt kwè m sa m di w la. Gen moun ki fè demann devan Bondye. Bondye di, quiconque demande reçoit. Quiconque demande reçoit. Ou mèt kwè nan sa m di w la, au nom de Jésus. Ou mèt kwè nan la puissance de Dieu, au nom de Jésus. Quiconque demande reçoit. Qu'il agrée tes holocaustes. Qu'il agrée tes offrandes. Qu'il agrée tes demandes. Qu'il agrée tes investissements. Oh, alléluia. Qu'il agrée tes holocaustes. Amen. Quiconque demande reçoit. Quiconque demande, je dis, reçoit. Quiconque demande, reçoit. Qu'il te donne ce que ton cœur désire. L'Éternel te donne ce que ton cœur désire. Que l'Éternel te donne ce que ton cœur désire. Que l'Éternel te donne ce que ton cœur désire. Que l'Éternel te donne ce que ton cœur désire. Que l'Éternel te donne ce que ton cœur, alléluia, ce que ton cœur désire. Alléluia. Amen, amen. Qu'il agrée tes holocaustes. Amen, amen. Qu'il agrée, amen, amen. Qu'il agrée tes holocaustes. Qu'il entre dans tes problèmes. Qu'il entre dans tes situations. Qu'il entre dans tes soucis. Amen, amen, amen. Les soucis, tes soucis. Alléluia. Qu'il entre dedans. Amen, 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 amen. Amen, alléluia. C'est Salomon. Kenya, que Dieu bénisse. Alléluia. Ta famille. Amen, amen. Ke Bondye prezante fanmi w. Alléluia. Devan twòn nan. Au nom de Jésus de Nazareth. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Ke Bondye anvayi nou. Ke Bondye kouvri nou. Ke Bondye, alléluia. Ke Bondye fè gras pou nou. Au nom de Jésus, que l'Éternel t'exauce. Amen, amen, amen. Alléluia. Que de Sion, il te souvienne. Amen. Que de Sion, il te souvienne. Il te soutienne. Que de Sion, il te souvienne. Qu'il se souvienne de toutes tes offrandes. Qu'il se souvienne de toutes tes offrandes. Que de Sion, amen, amen. Que de Sion, il te soutienne. Que de Sion, il te soutienne. Que de Sion, amen, il te soutienne. Il se souvienne. Amen, amen. Que de Sion, amen, amen, de Sion, il te soutienne. Alléluia, alléluia, qu'il entre chez toi. Alléluia, qu'il entre chez toi. Amen, que de Sion, il te soutienne. Au nom de Jésus, qu'il agrée tes holocaustes, qu'il agrée tes offrandes. Nous proclamons le sang de Jésus. Amèn, amèn. M pwoklame le sang de Jésus pou ou. Amèn. M pwoklame mirak lakay ou. M pwoklame mèvèy lakay ou. Gade, resevwa l o non de Jésus. L ap fèt selon kè w, selon kapasite de fwa w. La parole de Dieu me révèle. Amen. Alléluia. Si tu crois, tu diras à cette montagne, ôte-toi et jette-toi dans la mer. Cette montagne, elle se jettera dans la mer. Mais c'est si tu crois, qu'il soit fait selon ta foi. Selon ta foi. Alléluia. M pwoklame mirak lakay ou. M pwoklame mèvèy lakay ou. M pwoklame chanjman radikal lakay ou. Amèn. M pwoklame chanjman lakay ou. M pwoklame chanjman. M pwoklame yon kè pur lakay ou. M pwoklame benediksyon lakay ou. M pwoklame gras lakay ou. O non de Jezi. M pwoklame gerizon lakay ou. Gade gerizon, ke gerizon antre lakay ou. Ke gerizon antre lakay ou. Ke gerizon fè mèvèy. Amèn. Gade gen moun ki gen pwoblèm m pa konnen. Ke Bondye antre lakay ou o non de Jezi. Ke Bondye fè gras eksepsyonèl. Bondye gade gras ou pa ka, ou pa konnen. Ke Bondye fè gras pou ou. Oh, alelouya. Ke Bondye, ke le sang de Jésus wè ou. Gade, m ta renmen pandan w ale gade. M ta renmen gade pandan w la, m ta renmen benyen w kò a ak le sang de Jésus. M pa konn nan ki pozisyon ou ye. M pa konn si w nan machin. M pa konnen, m pa konn nan ki sitiyasyon ou ye. Envoke le sang de Jésus sou ou. Envoke le sang de Jésus sou ou. Gade, envoke le sang de Jésus. Gade, envoke le sang de Jésus sou ou. Alelouya. Amèn. Ke Bondye anvayi w. Alelouya. Envoke le sang de Jésus. Envoke le sang de Jésus sou mari w, sou madanm ou. Envoke le sang de Jésus sou pitit ou. Oh, envoke le sang de Jésus nan kay ou. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Ke Bondye anvayi w. Au nom de Jésus. Alléluia. Amen, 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 amen. Gloire à Jésus, gloire à Jésus. Alléluia. Le sang de Jésus, le sang de Jésus sur la voiture. Le sang de Jésus, le sang de Jésus. Pwoklame, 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 le sang de Jésus gen pouvwa. Le sang de Jésus gen gerizon. Le sang de Jésus gen gerizon pouvwa. Le sang de Jésus gen gerizon lakay li. Gen gerizon, amen, amen, gen solisyon. Gen pwoblèm k ap rezoud nan san Jezi. Gen pwoblèm k ap rezoud. Gen gerizon, gen delivrans. Gen delivrans nan ka Jezi. Gen delivrans. Il ne change pas. Dieu est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Ou mèt kwè nan sa. Ou mèt kwè nan sa. Il ne change pas. Mirak li te konn fè yè yo, l ap fè l osi jodi a. Sa l wè l te konn fè nan tan pase yo. Lòm 38 an ki te geri an, li ka fè l ankò. Alelouya. Amèn, amèn. Amèn, amèn. Lòm fanm de 12 ans, li ka refè l ankò. Ke Bondye, alelouya. Le Bondye ne change pas. Dieu ne change pas. Dieu ne change pas. Alelouya. Ke Bondye anvayi w. Amèn. Ke Bondye kouvri w. Ke Bondye kache w. Ke Bondye ede w. Alelouya. Ke Bondye beni w. O non de Jezi. Gade, m ap tann nou sou chèn pa m nan, sou ministère de la dernière heure. Chèn pa m nan, ministère de la dernière heure. M ap tann nou branche sou chèn sa. E kote w ap kapab aple, n ap an dirèk. N ap kapab aple sou ministère de la dernière heure, 18h30, si w bezwen konsèy, nou bezwen lapriyè, ou gen bi de priyè, kite m di w, Bondye opere mirak, Bondye fè anpil mèvèy, e si w bezwen nan pwoblèm pa w la m pa konnen, nan ministère de la dernière heure, alelouya, Bondye ap opere mirak pa w la, e demen si Dye le vle n ap an dirèk. A 18h30 heure française, ou menm ki Ozetazini, ou kapab branche avè nou, l ap midi 30 pou ou, ou menm ki Kanada, l ap midi 30 pou ou, men m ta renmen w branche avè nou, gen anpil mirak k ap opere, e si w kwè, alelouya, si w gen asirans, e branche an dirèk avè nou. Bondye, Bondye pa bezwen foto pou l fè mirak, Bondye pa bezwen foto, li pa bezwen wè imaj moun, li pa bezwen konn moun, Bondye se moun, li pa bezwen moun pote foto ba li. Depi w wè moun ap mande w foto, se maji l ap fè. Depi w wè l bezwen wè konn non, Bondye pa bezwen konn non pou l fè mirak pou ou. Ou konprann? Li konnen, li konn chak pitit li. Li pa li di, demen si Dye vle, abòne w a chèn nan, n ap lage chèn nan pou ou, mete chèn nan pou moun yo. Pou yo ka ale sou li. Kote chèn nan, ki se ministère de la dernière heure. N ap tann nou demen si Dye le veut a 18h30. 18h30. Kote n ap an dirèk, live, kote w ap kapab aple an dirèk, w ap kapab kominike, e poze kesyon, kominike avè nou, epi mande priyè. Paske nan moman n ap viv la, nou bezwen lapriyè. E nou bezwen lapriyè, nou bezwen lapriyè. E kite m di w, Bondye pa chanje. E fèb e rès ke Bondye chanje, chwazi a, alelouya, konsève a, e li p ap enpakte. Alelouya. Menm si w tande tout moun ap mouri, Bondye gon fèb e rès li chwazi, li gade. E si se pa volonte l, li di yon pye cheve nan tèt li p ap rache. Ou konprann? E sa vle di ke nou bezwen branche, alelouya. Nou bezwen rete fidèl, rete fèm pou ke nou monte nan wayòm syèl la, pou ke tout bagay k ap fèt, e pou nou pa ebranle, pou tout sa k ap pase nan mond lan, pou l pa ebranle nou, pou l pa fè nou anyen, pou l pa fè, pou l pa devye espri nou, pou nou pa chita nan jounal, nan jounal, epi pou nou kite bon bagay, kote ki ka beni nanm nou, ki ka pwoteje nou. Gade, gade, n ap tann ou o non de Jezi, ke Bondye anvayi w, ke Bondye kouvri w. N ap tann ou demen si Dye le veut a 18h30, n ap sou lòt chèn nan ki se Ministère de la dernière heure. 18h30. 18 è 30, n ap tann ou pou branche avè nou. Ou menm ki gen bi de priyè, ou menm ki gen yon moun osi ki ratrape nan kowonaviris, nou di w se le moman. E ou konnen, pi gwo doktè ki egziste, li s'appelle, li rele Bondye. Pi gwo doktè ki egziste, li rele Bondye. E moun ki konn bay medikaman, pi gwo medikaman ki genyen se lapriyè. Alelouya. La Bible dit, la prière. Amèn, amèn, sèvitè Bondye. Alelouya, Bondye beni w sèvitè. La prière de la foi guérit le malade. Alelouya. La prière de la foi guérit le malade. Amèn. Ou menm ki konn santi w gen gwo pwoblèm, gwo sousi, gwo pwoblèm, bagay ou pa ka rele moun, mande moun, gwo maladi k ap boulvèse espri w, bagay ou pa ka mande moun, m di w m ankouraje w demen si Dye leve, 18 è 30, branche. Amèn. Alelouya. 18 è 30 sou chèn ministè, paske m ap sou lòt chèn nan sou ki se ministè de la dernière heure, ke m repete pou nou, n a branche li, e n a abone nou avè l, ki ka monte pou nou dirèkteman. E n ap sou lòt chèn nan demen si Dye le veut. E m konseye nou, mes frères et sœurs, e Bondye konn fè anpil mirak, Bondye konn fè anpil mèvèy, e branche pou Bondye fè gras pou ou, e ki ap ede w osi kite peche, soti nan vye bagay ki pa bon, k ap soti, k ap ede w pou pran wayòm Bondye o serye, k ap ede w pou w sèvi Bondye, paske nan moman n ap viv la nou bezwen sèvi Bondye pou de vrè. Alelouya, ke Bondye antre lakay ou, Bondye fè gras pou ou. Amèn, ke Bondye sove w. Nou renmen w anpil, anpil, anpil. Ke Bondye fè w gras. Alelouya. Alelouya. Ke Bondye sove w. Amèn. Glwa a Jezi. Amèn. Amèn, amèn. Amèn. Glwa a Jezi. Salomon, Bondye beni w. Sè Nathalie. Nathalie Jean. Amèn. Ke Bondye beni w. Frè River. Ke Bondye beni nou. Nou te pase yon bon moman avè ou. N ap tann ou demen si Dye le veut. Ke Bondye fè gras lakay nou, ke Bondye anvayi fanmi nou, ke Bondye pase avè nou. E demen si Dye veut, m ap avèk madanm mwen. M ap avèk madanm mwen, kote n ap diskite, n ap priye. O non de Jezi de Nazarèt, n ap pase bon moman ansanm. M ta renmen w konprann ke Bondye konsève yon fèb rès ki pou ba l glwa, onè, louwanj ke l merite. Gen kèk moun ki pa kwè sa, men Bondye, il n'a pas changé. Bondye n'a pas Dieu, notre Dieu, notre Sauveur n'a pas changé. Amen, il n'a pas changé. Moun ki Ozetazini yo, moun ki Ayiti, Sendomeng, moun ki an Frans, moun ki partou dans le monde. Amen. Nou vle raple w ke Bondye n'a pas changé. Ton Dieu, notre Dieu, notre Dieu tout-puissant n'a pas changé. Amen. Il opère encore des prodiges. Il opère encore des miracles. Il fait des grandes merveilles. Alléluia. Ke Bondye anvayi w. E yon lòt fwa, n ap kapab retounen sou chèn sa a yon lòt fwa. Men demen, si Dye veut, n ap an dirèk a 18 è 30 è fransèz. An dirèk. Kote n ap ka koze ansanm, pale ansanm. E w ap kapab aple an dirèk. O non de Jezi. Ke Bondye beni w. Sè pa m. Mwen renmen w anpil, sèvant. Frè mwen, pitit Bondye yo, mwen renmen nou anpil. Alelouya.